M pral di yon bagay. M moute yon machin m pral Pòtoprens. Pandan m moute machin nan m pral Pòtoprens. Pandan m pral pran yon kote k rele m fin kite Tomond. M a pral pran yon kote k rele Savanèt Kabwal. Gon dam ki pile pye m. Nan fè malèlve, fè malèlve. L ap mande lòt moun yo dega, l ap manke lòt moun yo dega, epi pile pye m, pow! Epi m santi frape m, epi m gade manzè. M di pouki w frape m nan eta sa? Li di w pa t ka ranje zago w. M di kiyès ki gen zago a? Li di ou menm mesye, ou pa t ka ranje zago w, ou pa t wè, ou pa t wè m t ap fè bak. Ou konnen li pral lakoz tout moun nan machin nan mouri. Se sa k fè m pral di legliz yon bagay. Lè w ap viv nan tip de mond sa yo, ou s on moun ou pa ka fonksyone san Jezi. Lapè Bondye avè w. Paske pafwa, dyab la mechan. Pandan moun nan gen vye angajman li sou tèt li, anpi ou menm w ay moute menm machin avè l, anpi ou s on dlo ak sèl, ou pa gen pwisans ki pi fò a, menm jan David di, Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant, anpi lavi w pral gaspi. Li pral lakoz pi fò moun yo mouri. M di manzè mwen gen zago a, li di wi. M di manzè moutre m zago a. Li di e pa li. E pa li. Sa w ap fè, malgre l fin pile m, se sou batay li ye. Men m konnen yo frekan. Men mwen menm se te ton bwa dife tou. M pa nan pale anpil a manzè. M sèlman di chofè a kanpe machin nan mete m atè. Pase nan zòn manzè atake m nan, yo pral pran kote k rele Kanj nan kèlke minit. M a pral chavire machin nan nan tou a. Yo p ap menm gentan rive dlo gaye. Majorite moun yo ap mouri. Apèn machin nan te ka gen pwè de 30 epik moun, li byen si sèlman se 7 nan yo ka pral sove. E sa ki pi rèd la, s on sèl moun ki fè sa. Bonjou bonswa tout moun, yon gwo salitasyon pou nou chak, kèlkeswa kote wap tande nou. Se toujou avèk yon gwo kè kontan pou nou antre lakay ou e pote jan de mesaj sa yo pou ou. Atravè de yo nap arive dekouvri anpil gwo mistè ki ekstrèmeman etranj ki kache nan mond sa e aprann anpil gwo bagay. Ebyen nan videyo sa la nou pral tande yon gwo temwanyaj ki ekstrèmeman tèrib de Emmanuel Etienne kap eksplike anpil gwo eksperyans kel te fè lèl te nan mond tenèb lan. Sa vle di lèl potko gen Jezi nan lavil. Gen anpil gwo bagay kel relate ke nou pral tande atravè de temwanyaj sa kap vrèman fè nou choke men nou dwe tande yo. Donk Emmanuel Etienne soulinye anpil gwo pwen ki vrèman enpòtan. Se sak fè fòk nou pote anpil atansyon yon fason pou nou kapab byen sezi tout bagay. E se la tou nap vrèman wè ke se nan Jezi ki gen yon asirans tout bon. Yon asirans ki bon e ki pap janm fini. Se sak fè li plis ke enpòtan pou nou apwoche de Bondye de jou an jou, yon fason pou nou kapab asire lavi nou. Paske se anba zèl Bondye ki gen bon jan pwoteksyon, lapè, pwosperite, ak lavi ki pap janm fini. An un mot, depiw anba zèl Bondye, pwisans malefik pa gen pouvwa sou ou. Menm jan pawòl lan di an, te mèt 10.000 kanpe adwat, 10.000 kanpe agoch, depi Senyè a avèw, ou pa bezwen pè anyen. Paske okenn fòs malefik pa ka reziste anba pouvwa Bondye. Donk sou chanèl sa nou bay divès kalite de mesaj tankou, Temwanyaj sou Marie Michel, Ajimal, Adlè Séide, Emmanuel Etienne, ak anpil moun ki viv des eksperyans ki ekstrèmeman etranj o kou de vi yo. Pou pa rate jan de mesaj sa yo zanmim, ou gen le devwa pou abòne epi aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou kapab toujou notifye a chak fwa nou poste yo. Ebyen medam e mesye pretem atansyon nou pou nal tande gwo temwanyaj sa ansanm, bòn odisyon. Epi lè m desann machin nan, Chofè a di kote w prale? M di m rive. M di m te peye w kòb mwen, kote m rive a m desann. Epi m te gen yon patnè nan machin nan, m di a misye, m di misye, desann machin nan. Gen yon dam ki la, li di, a gade sou machin nan, nèg ap fè bagay, ap fè malelve, yo fin pile li, l ap bagay, pale anpil. Gason pa konn nan pale anpil. Ou prese ou pral Pòtoprens. Moute machin nan paske se ou k pral ede mache bagay yo. Si mesye a vle pèdi tan, li kite mete, ou pa wè mesye a sanble yon moun ki bwè kleren? Sa son lòt ankò wi. Ou konn sa k pase? M pa di B, m pa di C. Sèlman m di patnè w ale. Pa bliye m di w rete. Misye di, a monchè m prese, n a jwenn Pòtoprens. M di misye ou mèt ale. Epoutan nan 10 minit sèlman, tout ap mouri. Gon dyab ki rele Olowoum. Olowoum pa nan jwèt a moun, paske mwen m te fè dènye dimansyon maji nwa, ale di m pa bezwen limen chandèl pou m entèpele yon dyab. M te fè, m te rantre nan sistèm ki rele liptonizasyon. Depi w gentan fè pati sa a, ou gen aksè, ou ka inoptize. Ou gen aksè, ou ka antre an kominikasyon avèk yon demon pa lapawòl. Ale di m ka fè entèpelasyon an pa lapawòl, paske m gentan fè jeni an sòsèlri, m gentan fè tout dimansyon yo, paske m fè sizyèm dimansyon maji nwa. M peye sakrifis, m fè tout pri yo, m peye tout pri yo deja. Ale di m gen aksè avèk lemonn envizib ni anba ni anlè, paske m te fè yon alyans avèk espri k rele espri djins, espri estratèrès. M gen aksè, m ka chavire yon avyon, m ka chavire yon machin, m ka jete yon motosiklèt, m gen aksè, m ka fè moun andan kay ou, m fè w leve vin jwenn mwen. Gen bagay m pa gentan di nan 21 jou a, lapè Bondye avè w. M ka fè chalè a vin tèlman cho anndan, m ka fè w pete pòt la vin jwenn mwen, m pran w. Paske m gen espri m ka entèpele sou do kay la, depi m fè espri a, depi m moute do kay la, m pran farin mwen, m trase yon vèvè sou do kay la, m ap entèpele espri a sou do kay la, mwen m ap kanpe atè, toutan espri a anlè do kay la, anpi anndan an tounen yon fou. Si w pa pete pòt la w soti, tout moun ki anndan nèt ap mouri. Pòt la pou pete. E pandan w ap pete pòt la, tout pòt gentan sèke nèg avèk kòd nan men, se pare tèt ou mete kòd tounen bèt ale. Lè yo leve nan maten yo jwenn kay la vid. Le monde fragile, m pa konnen pou zòn kote w soti a, si yo jwe ak moun, men lakay mwen pa gen jwèt. Lakay mwen pa gen jwèt, lakay mwen se bagay serye nèg yo regle, e nèg yo pa nan jwèt a moun. Sa fè m ta renmen chak grenn moun la tou, pandan djab ap regle bagay serye, ou menm se pou regle bagay ki pi serye toujou. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Bagay ki pi serye. Tande byen, m entèpele w m rapid. M foure men nan pòch mwen, m rale yon kanè priyè m te genyen, epi m rale yon plim, epi m klike sou non Olohoum, epi rapidman m make nimewo plak la nan yon fèy papye rapid, paske m toujou gen sa yo nan valiz mwen. Lè m fin make nimewo plak machin nan, epi rapidman m di Olohoum, pa gen lòt bagay w ap fè, a la segonn, ban m sèvis. M te gen yon klou sèkèy nan pòch mwen, m rale klou sèkèy la, m plwaye l nan papye a, nan nimewo plak machin nan, epi rapidman, Espri a pale avè m nan zòrèy mwen. Li di m kote pou m chavire l, Mòn Kabrit? M di non, pa Mòn Kabrit. M di lage l nan Toukanj. M di la ap bon pou mwen. Legliz tande byen. Alepòk se te machin bwat pi souvan ki te konn fè wout sa. Te gen ti pikòp tou wi men yo pa t anpil. Sa te vin fè pi fò se te machin bwat. Lè sa wout la pa t bon. M pral ba w sa k pase. Menm kote chofè a ap vire koub li fin kite lopital Kanj lan la. Machin nan pèdi fren depi anlè tèt mòn lopital la l ap glise desann. Tout teknik misye ap fè, l ap chache fren, li pa ka jwenn. Machin nan ap glise desann a misye e falèz la pa anba konsa. E pa kote si w tonbe w ka viv non, pa gen moun, pa gen moun Kanj la? Ah, gen kèk grenn moun la. E pa kote si w tonbe w ap viv non frè m. Machin nan pa gen lòt, sa m ap di la si gen moun Kanj la, vrèman gen kèk grenn moun la, sa m ap di w la se pa blag m ap ba ou non. Pi gwo espedisyon k fèt pou touye moun se la yo fèt wi, yo pa fèt lòt kote non. Yo pa, Mòn Kabrit manje kèk grenn moun men Kanj manje tout moun Plato Santral. Paske se la tout machin yo tonbe, paske la nou gon dyab nan tou sa ki afilye avèk pon an, avèk idwo idwo a, kote ou wè yo mete bagay kouran an ki mache avèk dlo a la, dyab sa rele lavalas, son dyab bouk kabrit, li mechan anpil. E depi ke nou gentan pale avèk dyab sa k rele lavalas la, dyab bouk kabrit de tete moun sa son bafomè li ye, depi nou gentan fè alyans la avèk Olowoum, machin sa pa fouti travèse espas sa. Li pa kapab. Swa 3 ka moun mouri, swa machin nan plonje yo pa jwenn li menm. Tout moun fè labou. Menm kote machin nan rive nan tou a, epi rapidman, Olowoum baskile l nan tou a, fas anba, li woule nan tout zo wòch yo, moun rache, moun koupe. Dam sa ki te di m si m pa t ka rale zago m nan, li menm yo pa jwenn li menm. Patnè m te di desann nan, misye kole nan wòch. Pa anlè, menm tèt li yo pa wè. M te di misye desann. M ap pral di yon bagay, lemonn frajil. Lòm pa ka fonksyone dan lemonn san Bondye. Se yon gabèl li ye. M pral di yon lòt istwa. Gon dam ki konn vann manje, m al achte manje nan men l. Pandan m ap manje, y ap vann mwen manje, epi m parèt m fin peye manzè, m chita. Manzè vann tout moun, li pa janm pot manje ban mwen. M di manzè, genlè w bliye m. Li di, a, eskize m, m voye manje a ba ou. Li kòmanse vann lòt moun, yo pa janm ban mwen ankò. Epi m nève, m fache. M di manzè remèt mwen kòb mwen. Sanble manzè se sa li t ap tann men sanble se vann li pa t vle vann mwen manje a jou a. Li nèke foure men nan tabliye l epi li kontwole kòb la. Li di enben men non, alon nèg visye papa. M di ki moun ki visye a? M di vin achte yon manje nan men w m pa mande w, m nèke peye w, m di ou ba tout moun la a manje e m peye w, m chita se grangou m grangou m vin dè manje, ou di alon nèg visye. O m pa benyen wè w konn bat madanm ou ou menm. Ou konnen gen moun ki bosal, gen moun ki tèlman malèlve, sa yo pi mal ke bèt. An pou m vin achte yon manje nan men w, ou vann tout moun sou mwen, m di w ou pa t dwe fè sa. O alon nèg visye, tèt kaderi. O depi lè w wè nèg sa, li pa ka, ou konn bat fanm pou manje wi. Konsa li di m. M di mwen menm ou ansanm avè l nan eta sa, m di pa gen pwoblèm. M pran kòb mwen m met nan pòch mwen, m vire m ale. M pa gen lòt bagay m fè non, m ta renmen w tande sa. Tout sa manzè di yo, m ale m achte yon fèy papye, pachemen, m make tout deklarasyon yo. Lè m fin make tout deklarasyon yo, rapidman m achte yon orezon. Orezon sa a, m achte l avèk 7 mo. 7 mo ki se dyab sa a, yo rele mapyang. Orezon mapyang nan, m ale m plake l sou tout mo manzè di yo nan fèy papye pachemen an, epi rapidman m pran 7 piman bouk. M kraze yo, m gaye l sou tout sa l di avèk orezon yo. M pran 7 piman zwazo. M pran 7 grenn pwav, m pran 7 grenn jiwòf, m pran 7 grenn lay, m pran 7 gous pwa grate. M met tout ansanm. Lè m fini m ale, m peye yon moun ay kenbe yon gwo manman koulèv nan dòmi pote ban mwen. Lè yo fin vin avè manman koulèv nan dòmi an, m ale m pran tout bagay sa yo, m fè yo fè yon sèl, anpi m ouvè vant koulèv la, m foure yo anndan, paske bouch koulèv se yon gwo koulèv, bouch li laj, nou kenbe l avèk pens, nou ouvè bouch li, anpi m foure tout papye a, avèk tout deklarasyon l te fè yo, avèk tout sa m sot di w la yo, avèk tout èzili mapyang nan tout orezon an, m antre l anndan vant koulèv la avèk yon bwa long, m foure l desann. Lè l rive nan mitan vant koulèv la, rapidman m lage koulèv la, m fè l mache anndan kay la. Pandan koulèv la ap mache, li mal pou mache paske papye a gonfle anndan vant li. M ale m pran, a midi tapan, M ale m pran koulèv la, m fè yonn nan mesye yo ede m paske li gwo. Nou kenbe koulèv la, nou pral mare l tankou s on kòd. Nou plwaye koulèv la, nou pran, nou foure tèt la, nou mare l tankou s on kòd. M fè yonn nan mesye yo mare yon bèl kòd nan ke a byen di. Mwen m mare yon kòd nan tèt la, epi rapidman gon poto ki rele poto kabès nimewo 1, poto kabès nimewo 2, poto kabès nimewo 3. Sa vin fè nou pa itilize poto kabès nimewo 1, nimewo 2. Nou mare nan premye nimewo a, nou rale nan dezyèm nimewo a, pou nou rale kòd la jiskaske trip koulèv la prèske, ale di koulèv la prèske pete an de. Ale di nou mare koulèv la tankou s on kòd. Toutan n ap mare koulèv la, nan deklarasyon, nan non manzè, nan laj manzè, avèk tout bagay sa yo, koulèv la ap rele tchuiit, l ap tòde nan kòd la pase nou detire l, nou mare l ni isi ni isi. Gade, tann dat m ap pale avè w la la, pandan manzè sou chodyè a, l ap vann manje, manzè gen yon sèl doulè k pran l. Manzè kòmanse twalèt, li kòmanse bay san. Manzè kòmanse bay flim. Lè pou yo pran manzè, pou yo rive lopital la avè l, li pa konn moun. Tout chodyè manje rete, tabliye rete. Gade, m ap di w yon bagay. Se sa k fè Labib di chèche premyèman le wayòm dè sye, wi. Paske gen anpil bagay ou ka posede k pa ka pwoteje w, men le wayòm dè sye ka pwoteje w. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Se le wayòm dè sye avan tou. Sa fè gen yon bann moun ki fè erè pandan y ap tann anpil temwayaj. Mwen m di w sa deja, m fè 20 tan nan dyab. Menm si m ta rale 1 an avè w la, w ap tande anpil koze wi, paske 20 tan pa m nan, se jeni an sòsèlri m te fè. M pa t bòkò mwen menm. M gen yon bann moun tande k ap temwaye k ap vin bay jwèt timoun. Mwen menm se bagay granmoun m pale. Se sèl bagay granmoun m regle, paske m se sèl nèg ki trafike zonbi plis. Ou mèt tande nèg ap pale di w sesi sela, e pa vre. Emmanuel Etienne se sèl nèg ki te fè jeni nan sistèm sa a. La sorcellerie. E majorite zonbi ou tande nèg yo ap trafike sesi sela, se mwen ki konn. M konn tande yo zonbifye yon moun, epi aprè 3 4 an paran moun nan jwenn mò sa, anpi pou l chonje non l, pou l chonje moun. Moun sa pa konn sa l ap fè. Mwen, si m zonbifye yon moun, sèl Jezi ki ka bay lespri. Paske m konnen pouvwa Jezi pa limite. Men tankou pou yon moun m te zonbifye, ou pase nan sèkèy ou tonbe nan men m, pou m zonbifye w paske m fè jeni, pa bliye m s on zonbifikatè, m s on kondiktè, m s on tiyè, m s on levè. Sa vle di m fè sistèm nan okonplè. Ay m tande nèg ap vin bay blag, bay istwa, ap pale bay ti tato, bagay timoun, bagay blag. Mwen m pa fè blag, paske m konnen dyab sa m ap pale de li a, si m vin bay blag l ap pete fyèl mwen. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Mwen m pa nan bay blag, e pa eseye m eseye. Sa fè m pa pè dyab paske m pa mete, m pa retire. Tout sa w tande m ap di w la nèt se esperyans mwen wi. Sa fè m dòmi tout dòmi, m pa pè dyab, dyab pa ka vin peze m nan dòmi, dyab pa ka peze kou m, dyab pa ka fè m an. Paske m swiv sa Bib la di m fè. Labib di m piga m retire, piga m mete. Depi m rete nan prensip Bib la, m fèk kòmanse pale Satan mal e li pa ka fè m an, anyen menm. Anyen menm. 17 an m ap fè travay sa a. E m ka kriye Ebenezè. Wi, lapè Bondye avè w. Lesyèl toujou pwoteje m. Gade legliz. Koulèv la konn a mizik manzè poko anyen se vant fè mal manzè gen. Kote koulèv la mare l pandye nan 2 kòd yo mare zantray li kòd vant koulèv la tòde prèske pete an 2 manzè ap rele anmwey l ap rann san. M ale m sanble yon ponm dife. Pase gon ti kanal nou fè avèk nou glasiye l konn ap simen yon bagay ki rele kabi ladan l. Lè m fin simen kabi m simen lansan Epi m kale sitwon, m mete po sitwon yo. Epi m simen kleren pou dife ap moute anba koulèv la. Kounye a non sèlman manzè gen gwo doulè, epi manzè vin gen opresyon k pran l. Manzè anlè anlè, manzè ap swe, manzè ap vire tou won, manzè pa konn kote pou met kò l, manzè rele anmwe, yo ba manzè piki pi rèd. Lè yo vide dlo sou manzè, kriz pran manzè, paske nan espas kote m mete manzè la, Pa gen anyen k ka fèt pou li. M pral di yon bagay. Manzè rale katrèdtan, lè pou li fè senkèdtan li pa kapab, koulèv la mouri anlè a. Pandan koulèv la mouri, manzè nan lopital la ap tande rèl pete anba. Ou konn sa ki pi rèd? Manzè pa gentan fin vann manje, li manke m dega pou li a. Li pa gentan fin vann manje a. Li mouri. Lè manzè mouri, manje gaspiye, paske pitit ap rele, pran tout chodyè manje mete nan yon kwen, y al met manzè nan mòg. Istwa ap kontinye paske m ta renmen w konprann li. Gen moun ki pran malèlve pou don. Gen moun ki pran malèlve pou don. Mwen m di Bondye mèsi pou anpil moun ki malèlve, ou pa rive kote pou w rive yo, m di beni swa Letènèl pou ou. Paske gen moun ki pap ba w chans. Malèlve pa don. Mwen depi m wè yon moun malèlve m pè w. Depi m wè w malèlve kè m fè m mal pou ou paske m konnen w gen dwa ap mache konsa fyèl ou pete. Paske ou pral moute sou moun ou pa t dwe moute, ou pral di moun sa w vle. Epoutan prensip lavi a se respè yonn pou lòt. Se kondisyon an sa. Manzè mouri. Lè manzè mouri, rimè kouri, gen kèk nèg ki te la ki te wè lè manzè manke m dega, gen yon patnè ki vin kote m, li di, a, yon sèl bagay Manno, ou fè bagay yo twò klè, m di mwen menm. M di kisa m fè twò klè a? M di an konsènan de kisa? Li di m non monchè, maten an rache yon manje nan men yon moun, li fè yon erè sèlman li manke w dega. Men lè pou li fè 4 aprè midi fi a mouri, li di anpil moun doute sou ou, m di tout moun ki doute sou mwen yo tout ka mouri anvan jounen an fini nèt. Misye di m pa di w sa pou anyen non papa, m di non, ou vin di bon kichòy bon ou vin pale avè m, m di ou gen kran. Legliz m pa pral touye misye sèl pou sa li di m nan. Misye ap pran pòz zanmi m paske li konn bwè kleren avè m, l ap vin antre nan dosye m. Sa e bagay pèsonèl yo ye, ou pa antre nan bagay sa yo. Sa e gran dosye yo ye. M ka zanmi avè w nan kleren, nan po a, men m pa zanmi avè w nan malfektè. M pa zanmi avè w nan touye moun. Men sa e djòb mwen li ye, ou menm regle afè pa w, m ap regle afè pa m. M di kòm m fin touye manzè, kòm m fin leve manzè, m fin fè sa m bezwen avè l la, m ap touye misye tou. Paske misye pa gen dwa vin poze m kesyon sou bagay konsa. E sa m fè a m fè l nèt. Tande byen. Lè yo fin antere manzè fin fè 3, 4 jou mòg, y a antere manzè. M antre m al pran manzè pou m jije avè l kòman l fè manke m dega paske m vin achte nan men l. Ou pral tande sa k pral mennen moun nan anba tè wi papa. On dam k ap travay avè l wi papa, ki fè erè a wi. Dam nan ap travay avè l, men dam nan m konn bay ti blag avè l. Epi gon lè m vini m pa jwenn dam nan la, se sèvant lan m jwenn k ap vann manje a. Epi m vini m di a, avanyè la nou ban mwen manje san sèl la. Vrèman manje a pa t gen sèl vre lè m t achte a. M di a, avanyè la nou ban mwen manje san sèl la papa. E lè machann nan vini, fè l konnen se pou l met sèl nan manje yo wi. Paske yo pran l pou yon gran machann, li pa kab ba moun manje san sèl. Men mwen se yon blag m fè. Anpi m tou ba yo verite a tou paske manje a pa t gen sèl vre. Sèvant lan di manzè, O m vin la e pa de derespektan m fè. M menm di moun li pa konn fè manje, manje yo santi kri, vyann yo santi kri, manje a pa gen sèl, bagay sa yo. Sa vin fè pandan m parèt, manzè tou make m, li di li p ap vann mwen manje ankò. Malgre m bay kòb la, li pran kòb la, li vann tout moun, m meje, m meje. Men pou ki yon moun pral anba tè. E se pa konsa m di l vre, manje a te manke yon ti sèl vre. Si li te pran konsyans, li t ap wè manje a te manke yon ti sèl. Bon, gade jis kote bagay la rive. E lè bagay la pral jije a, m di manzè mwen avè w kiyès ki antò lè m sot leve manzè. Ou konnen malgre sa, malgre m te dyab, m bay chans li kanmenm wi. Men li gentan mouri nèt. M voye l ale Latibonit, m ba yon lòt majisyen li pou travay avè l, m di pa mete li nan twò gwo travay. Ou konprann se nan diri li travay, yo mete li fè manje paske li konn fè manje byen, pou li fè manje pou lòt moun k ap travay bagay sa yo. Paske nan jijman, lè mò a manzè nou vin soti avè yon rezilta, men se aprè l fin mouri. Se yon bagay, li pa t bezwen mouri non pou n te jije sa. Si li te leve nan yon paran ki te bay prensip, ki te moutre l respekte moun, sa pa t ap rive jiske la non. Lapè Bondye avè w. Se kliyan nou ye, se la m manje. Li te ka pa te rele m sou kote, a monchè Manno m tande w ap pale restoran an mal, di manje yo pa bon, bagay sa yo. Kounye a mwen m t ap esplike l, non e pa sa m te di non. Men kòman m te di l, e li te manke yon ti sèl vre, fè yon ti aranjman paske se vyann nan ki te manke ti sèl la, lè vyann manke sèl li bay pwoblèm. Ou pa konprann sa m ap di w la non. Depi vyann nan manke sèl, li manke asid, li konplike, bagay la vin yon ti jan mangonmen, ou pa konprann. M t ap esplike l kòman bagay la ye. Men manzè pa t gen pasyans pou l fè sa, manzè kanpe an bandi, li manke m dega an piblik. Lè manzè ap leve nan sèkèy la, pase kon priyè ke la zevriyèl, le feu de Dieu, grand père de la foi, qui comprend sous le une plaque dorée, ne paiera pas le mort soudaine. Pandan m ap rale azevriyèl desann pou m lage sou manzè pou m fè manzè leve nan sèkèy la. Lè manzè premye leve kanpe, m mare manzè. Anpi manzè poko nan bon sans li, anpi nou vide dlo sou li, anpi m souke manzè. Lè m souke li vin pran bon sans li, anpi li flache, m fè m flache figi m. Lè li voye je li wè se mwen. Li di kiyès sa? M di se mwen. Li di sa k pase? Li di mwen se yon doulè m te genyen. M di doulè a touye w, vant fè mal la tchwe w. M di w gentan mouri, ou gentan rale plizyè jou mòg, yo gentan antere w jodi a la bò 3 zè, mwen menm li fè bò 10 zè la, m vin pran w, se pou mwen w ye. Li di mezanmi sa m ka avè w? M di ou bliye si w te manke m dega nan restoran an? Li di non, e pa manke dega, men sa w te di sèvant lan, ou te di sèvant lan manje yo santi kri yo pa bon, kounye a mwen m te di nenpòt lè w vin la m p ap vann ou. M di men lè m te vini an, ou te di ou p ap vann mwen, sa pou w te fè, pou w pa t pran kòb la nan men m? Ou pran lajan w mete m chita, lè m vin di w genlè w p ap vann mwen, yo tonbe joure m visye tèt kaderik, m konn bat fanm. M di men sa se frekan l ye. M di men se sa k mete w la a jodi a la a. Manzè di m non, enben m mande padon, m di non padon, m di bon ou gentan mouri deja, ou pran mòg yo antere w, m di men kav kote yo antere w la, men sèkèy ou men tout bagay, m di ou mouri, m di a li s on mò w ye la. M di pou kounye a la menm si w wè w ap pale la, m di si m vle la, nan kèlke jou la ankò m fè w bliye tout bagay ki t ap pase nan mond lan, m fè w vin tankou yon bèt ki pa gen lespri kounye a m pral pwograme w sou pwogramasyon pa m. Li di non, m konnen m fè erè a, paske m te di nenpòt lè m ap chache w ansanm avèk ou pou m ka mande w eskiz, paske gen plizyè moun ki di sa m fè a pa bon, men anvan menm pou m ta vin mande w padon, ou gentan touye m. Vrèman, li fè m sa nan maten, a midi m atake l. Katrè li mouri. Li pa gentan mande padon. Men rezilta ki vin soti a, ou konn ki rezilta l te? M te di manzè m ap ba w chans ou. M p ap zonbifye w mwen menm. Men ou gentan mouri, m pa kay remèt ou lakay ou. L ap la vin yon danje pou mwen, pou tout fanmiy mwen. M di yon sèl bagay n ap fè, m ap remèt ou a Latibonit. Kote yo pral mete w la, w p ap pase mizè twòp. Paske w konn fè manje, w ap toujou ka fè manje pou vodou, w ap ka fè manje pou lòt bagay. M ap remèt ou Latibonit. M gon konfrè m Latibonit, m rele misye, epi misye rantre nan demen maten a machin li, m bay zonbi an. L al avè l. M pa fè l anyen, Paske m chonje se kliyan m li te ye. Men erè a, ou konn kiyès ki fè l? M tchwe sèvant lan tou. M pa bezwen analize tout sistèm nan pou ou. M tchwe sèvant lan pou landjèz. Paske sa li di a, se pa sa m te di. Patnè k te vin poze m kesyon an, tout moun sa yo mouri. E m vle w konprann lemonn frajil. Sa fè m toujou ap di legliz la sa, fè atansyon a sa w ap tande. Sèvi Bondye nan yon lòt dimansyon. Sèvi Bondye nan yon lòt fason. Paske moun k ap fonksyone avè w la, ou pa konn kiyès li ye. Sa w wè lajounen an, se pa li k leswa. Sa fè gon pwovèb kreyòl ki di jan w wè chat la mache a, se pa konsa l kenbe rat. Men gen moun li pa bezwen konn anyen, nenpòt moun li jwenn li moute. Te m di w byen, on sèl bagay m ap di w, lasajès se yon gwo bagay sa ye. Enben se konsa istwa a te pase avèk dam malèlve sa a. Dam sa a, m gen tansyon l toujou la, pase li pa t granmoun, se yon jèn fanm li te ye. E lè moun yo zonbi konsa yo pa maltrete yo, yo viv tout tan yo gen pou yo viv lakay dyab la, lakay bòkò a kote yo ye a, y ap bay sèvis. M raple m avan m te konvèti, m te pase wè l apre yon twazan. Avan m te konvèti, lè m pase, epi m jwenn l ap fè manje. L ap fè manje pou vodou, gwo chodyè diri te konn fè manje bay sa yo. Tèt li mare a mouchwa li, tèt li atè epi l ap fè manje. Lè m parèt, m di kòman w ye la? Li di m la wi. Li di yon sèl bagay, m panse w t ap voye m wè moun lakay mwen, m di la, ou pa ka fè moun lakay ou pral wè la. M di la kote w ye la, ou la nèt. M di ou menm ou konnen w ap viv, men pou fanmiy ou, ou pa la ankò. M te wè l. Pafwa gen anpil nan nou, nou gen moun ki mouri, nou konnen moun sa nou di a, pou mizè m wè entèl t ap pase, li fin ak mizè. Mezanmi se pa vre. Moun ki fin ak mizè, se moun ki mouri nan Jezi ki fin ak mizè. Pwogramasyon an twòp, dyab la mete twòp gwo pwogramasyon sou latè. Lòm dwe fè pridans. Tande byen. Gon dam M te byen avè l. M byen ak dam nan. Men pandan m byen ak dam nan, e m te gen manman premye pitit mwen an. Epi m toujou, konprann, ale di m byen ak dam nan kachèt. Men m te gen yon manman pitit, ale di nan moman m t avèk li, m t ap veye pou li pa t konnen si m byen ak dam nan. Men li gon lòt dam ki rekonèt manman pitit la, li te byen avè l. Epi yon lè konsa, pandan m ap antre andedan kay lòt dam nan, solèy kouche byen ta, wi. Li wè m. Li wè m. Epi nan demen maten, lè m vini pou m rantre nan kay la, zen pete. M konnen kote w t ay dòmi an, ou mèt pran rad ou ale, bagay sesi sela. Men, devèn pou manzè, chans pou mwen, dam m t ap antre lakay li a, mwen m pa t wè manzè, li di m konsa, entèl wè w wi, sèlman m wè li konn pale avèk manman pitit ou a. Si la li di bagay sa, jan m konnen fi sa lapès, li pral ban m pwoblèm wi. Bagay sa, m di m pa kwè manzè ap pale m mal, paske manzè wè m li pa konnen. M di m pa kwè manzè pral di bagay sa. M di si manzè di bagay sa gabè li ban mwen. E poutan vrèman, jan dam nan di m nan manzè te wè m vre lè m ap antre a, byen bonè li gentan rele dam nan li di li te wè m antre tèl kote, m dòmi la. Zen, deran. Mwen tout deran k ap fèt yo e pa pwoblèm sa m gen. M gen pwoblèm a manzè k te wè m nan. M pa gen pwoblèm avèk zen ni tire wòch, manke m dega, vakabon sal, ou pa moun serye, moun pa t dwe frekante w, m pa, sa yo pa di m anyen. On sèl pwoblèm m genyen ak manzè k te wè m nan, anpi lestomak li pa t gen kadna, se pwoblèm nan sa. Mwen m pral met kadna wi mwen. Sa paran pa t fè a mwen m pral fè l wi. Gade! Se je manzè te gen. M ale m ay nan mache a, m achte 2 ze poul. M fin achte 2 ze poul yo. M ale m rantre kote y ap vann vyann kabrit, m achte yon tèt kabrit ak tout plim. M ale avè l, 2 ze avèk tèt kabrit la. M ale gon bagay ki rele fomòl pèdi nan vyann. Gon dlo m te di sa la deja, yon lwil avè yon dlo ki rele latè fè nwa. M achte yo, m achte 2 dlo sa yo. M achte 3 orezon, m achte yon kivèt emaye. Epi rapidman m antre nan chanm mistik mwen. M ale m make non manzè sou 2 grenn ze yo. Lè m fin make non manzè sou de grenn zen yo, m ale nan tèt kabrit la, m pran yon si a meto, m ouvè zo yo, m rale je yo soti. Lè m fin rale je yo soti, rapidman m pran je yo, m mare yo sou ze yo. Lè m fin mare yo sou ze yo, rapidman, m ale m pran yon fèy papye, m make non manzè sou li. Lè m fin make non manzè sou li okonplè, anpi m ale m mete de grenn ze yo ansanm avèk je yo, anpi m plwaye l nan papye a. Lè m fin plwaye l nan papye a, m ale m mennen envestigasyon, paske kay manzè pa t twò lwen. M dedouble, m antre anndan, jan m di w m konn tounen fòm rat chat bay sa yo. M dedouble, m antre anndan. Lè m fin antre anndan, m chache, m chache, m chache, m jwenn manzè yon mouchwa, manzè k sal. M ale m pran mouchwa a, m soti avè l. M ale m pran mouchwa a, m plwaye l nan ze yo avèk de grenn je yo. Anpi m ale m ale nan simetyè a, m fè nèg yo nan ri 3, m fè nèg yo vann mwen on tèt mò. On bann ki gen ki poko fin desosye. M ale m pran on, nou pran on kouto, nou koupe zo a, anpi m pran je yo avèk tout mouchwa tèt manzè, avèk tout degre yo, m foure l anndan tèt mò a. Lè m fin foure anndan tèt mò a, m ale m tepe l byen tepe avèk tep, anpi rapidman m ale nan simetyè a, m fouye on gwo tou. M antere l. Ou konn sa m pral fè manzè? M pral fè manzè al anba tè 100 je. Pase m ap fè je yo tonbe an pouriti. E infwa ke m ap fè de grenn je yo tonbe an pouriti, vè pral soti nan je manzè. Gade, premye bagay ki rive manzè, manzè gen de grenn bouton k pete la. Men pa bliye infwa ke se simetyè malfektè a itilize, dyab ke l itilize yo, men kòman yo rele. Gen youn ki rele Bwav Gede, se sa k pral gen la 2 novanm la. Bwav Gede sa pa nan rans a moun. Li fè fanm pran piman nan bouboun, li fè fanm bwè piman, li fè fanm pran tout bagay ou konnen k pa bon yo. Gade, se Bwav Gede, se Bawon Samdi. Anpi, gon lòt dyab ankò k rele Jan Leman. Dyab sa yo se dyab simetyè yo ye. Se avèk 3 gran sistèm sa. Epi rapidman, m fin fè tout degre pou m fè avèk Jan Leman. Epi rapidman, m antere tèt mò a. Gade, manzè gen 2 grenn bouton k pete ki leve nan anndan grenn je l, nan 2 boul yo. Lè 2 grenn bouton yo leve, lè pou manzè gen 3 katrèdtan avèk 2 grenn bouton yo, yo vin fè gwo boul lè li pa ka sipòte kou l al nan doktè, lè doktè gade, doktè di yo poko janm wè moun gen bouton nan boul je. Doktè pa wè sa pou yo fè pou manzè. Yo ba manzè piki, yo bay ti preskripsyon, ti bagay. Lè pou manzè rive nan demen maten, Manzè avèg, li pa wè. Paske je yo, bouton kòmanse pete andan yo. Bouton, bouton, bouton nan tout nannan je yo. Kon a rapidman, dam nan m te fè timoun avèk li a, li rele m, li di m, sèlman, sèlman m wè fi a, bouton pete nan grenn je l. Bagay sa yo, m konnen nèg yo souye bagay sa yo, m di mwen menm, m di, kèlkeswa moun ki vin akize m nan tou, m ap fè lang yo pouri wi, paske mwen m pa konnen. Lè yon moun gen je w, ou gen bagay pou wè avè l, se pa tout bagay je w wè w pale. Epi m ret dousman, depi m di m ka fè lang li bagay la li poze. Epi gade manzè, je manzè vin anfle, je manzè tonbe an pouriti. Legliz m pral di w yon bagay. Tout sa yo fè, manzè vin gon seri de dlo k ap sot nan je l, ou pa ka pran sant yo. Doktè pa konn ki modèl maladi sa pou je yon moun tonbe an pouriti. Ou konn sa m ap di w? Bondye fidèl legliz, lapè Bondye avè w. Dyab la pwisan wi men labib di sa, li di men Bondye li tou pwi, li tou pwisan. Dam sa, m t ap elimine konsa. Ou konn moun ki bò l ye? Moun yon zòn ki rele Piyon. Lè w fin kite Sen Rafayèl, ou pran zòn Piyon. Anvan w pran lakay mwen, anvan w pran anyen, se moun Piyon. Lè yo wè manzè ap mouri, paran manzè vin pran l. Lè yo vin pran manzè, yo vin pran a machin, mwen m te kanpe nan lakou lakay kote m te rete a, epi m wè yo vin pran m, tande gen moun ki di, a! M poko wè maladi sa non pou jan yon moun tonbe an pouriti. Paran l vin pran li, y ap pral avè l, genlè fi a yo pral pran l, fi a ap mouri andeyò pase doktè pa ka fè anyen pou li, bòkò pa ka fè anyen, e je yo santi, bagay k ap sot nan je yo, moun pa ka pran sant yo, sa m poko wè modèl maladi sa. Lè y ap pran manzè, y ap sot a manzè. Tout po tèt manzè la anfle, tout la ou anfle. Epi dam nan m fè timoun avè l, soti la, li gade dam nan, li di, mezanmi, gad nan ki eta je fi a vini, bagay sa yo. Yo pran l met sou machin, manzè pa wè menm, l ap rele anmwe paske je yo tonbe an pouriti. Y ale a manzè piyon. Men mwen, M ap tann nouvèl. Kilè pou m tande manzè mouri? Paske depi je w tonbe pouri, ti je w pouri. Tout sèvèl la pral enfekte tou, ou pa ka pa ale. Legliz, aprè yon mwa, kounye a m ap tande pou moun bay nouvèl depi konbyen jou manzè mouri, bagay sa yo. Epi rapidman m tande dam m fè timoun avè l la parèt, li di m, Mezanmi! Manno Bondye pwisan pase dyab la. M di kòman? Li di wi Bondye pwisan pase dyab la. M di kòman? M di Bondye pwisan pase dyab la. Kisa Bondye fè devan w ki demoutre l pwisan? Li di wi, si yon moun ka pouri je yon moun, Bondye ka ba l je l ankò. Bondye pwisan. M di manti, pa gen moun je l pouri Bondye ka fè je l bon. Li di enben, dam nan pa mouri, men jodi a la li retounen lakay li. Lapè Bondye avè w. M di kòman li retounen lakay li a? Li di men manzè lakay li a la. Menm kote a vre, m t andan, m di sa son bagay pou m al wè. M parèt, m fè ipokrizi, m fè ipokrizi paske gen bagay m pa konprann. M parèt, m frape baryè a, manzè ouvè. M di mezanmi! Men m tèlman sezi, yon sèl mezanmi an menm rete anlè konsa. M ap gade. Pou manzè, manzè konnen se kontan m kontan. E poutan se sezi m sezi paske sistèm ke m t ap aprann nan, li di m ke depi w pase pa degre sa, ou pouri je moun nan, se anba tè pou moun sa gen rezilta. Sa se la maji k di l, se pa Bondye. Ou pa di amèn, ou pa dakò hein? Sa se la maji k di l, se pa bon, se pa. M di manzè mezanmi. Epa w wè? Li di, ay mande m wè. Li di Bondye nan syèl la fè m wè. M di w ka ban m yon ti temwayaj nan bagay sa. Li di, o! Li di m ap temwaye kote m pase pou Leseyè. Li di lè w wè m fin soti la m rive lakay mwen. Li di tout fanmiy mwen. Menm sa k dyab, menm sa k malveyan, yo pa t deside met anyen sou mwen. Yo di m yo poko janm wè modèl maladi sa pou je moun tonbe an pouriti. Yo di pa gen lòt bagay pou m fè, se aksepte Jezi. Lapè Bondye avè w. Epi li di m t aksepte Kris, yo priye avè m. Li di m gon pastè k pa janm lage m nan lapriyè. Li di pastè a rale prè de 8 a 15 jou l ap priye avè m ni maten, ni midi, ni aswè. Li di jouk ban m egzakteman 15 jou a, pandan m dòmi nan aswè, epi li di m gade m wè gon pèsonaj ki parèt, li di m konsa, m fè w gras pitit fi m pou w sèvi m, pou w temwaye pou mwen kote w pase. Lapè Bondye avè w. Epi li di wè pèsonaj la vini nan tèt li, li rache grenn je pouri yo. Li jete yo. Lè l fin jete yo, li pran yon bagay, li flite anndan tou je a. Api li fèmen tèt li atè, yon pakèt bagay sot tonbe atè. Api li di wè pèsonaj la foure men nan pòch li. Li rale yon ti sachè tou kachte ki gen de grenn je ladan l. Api l ouvè l. Li di m ap fè w kado de grenn je nèf sa yo pou w mache temwaye pou mwen tout kote. Pou w di kisa m fè pou ou. Lapè Bondye avè w. Legliz tande byen. La nesans de Jezi son bòn nouvèl li ye. Si Jezi pat vin sou latè, pou eta satan fè lòm malfektè, lòm pa tap ka viv sou latè. Lapè Bondye avè w. Si Jezi pat la, lòm pa tap ka viv paske dyab la anpwazone latè. Gade, li di m wè granmoun nan mete de grenn je yo nan tèt mwen, api lè je m klè, voup, m leve nan sonj lan. Lè m ouvè je m, m wè m wè, api m kòmanse kriye viv le sang de Jésus, pa gen tankou Seyè a. Lapè Bondye avè w, pa gen tankou Seyè a. Li di depi jou a m wè, li di Bondye ban m je m ankò. Api m souke tèt mwen, m di kenbe la, m di yon sèl bagay, pa bliye, Bondye sove w, li ba w je w kounye a, je li ba w yo, se pou li labib, se pou ay legliz. Se pa pou veye afè moun. Se pa pou veye afè moun. M esplike manzè bagay la konsa, si li vle konprann, la konprann. Men mwen menm yon sèl bagay ke m konnen, je sa yo, m t ap elimine, m t ap elimine yo nèt. Men erezman, Jezi te la. Ou pa dakò Jezi te la? Gen moun la malgre ou fè anpil erè Jezi pa baw pa kite yo pase sou. Malgre anpil feblès Jezi fè w gras ou pa di amèn hein? Wi gen nèg ki fè jeni an sòsèlri, gen nèg ki mechan se vre, men Jezi di venez à moi vous tous qui êtes fatigués je vous donnerai sèl lakay Bondye ki gen repo. E mwen m fè anpil esperyans sa yo, m di w m fè 20 tan nan dyab, aprè 20 tan Lè m vin pran Kris, Kris vin pran m nan raje a. Lè m te tou bèt la, li ban m aksè pou m preche levanjil. Sa vin fè m pa pè preche, paske m konnen pwisans ki avè m nan. Kanpe sou pye w non, m fini wi. Sa k avè m nan, li pi fò pase sa k avèk mechan yo. Moun k ap veye m nan, li pi fò pase sa. Chante, chante, chante pwisans la, li pi fò pase sa avèk mechan yo. Pwisans Bondye a, li pi fò pase sa. Oh, Sentespri a, li pi fò pase sa. Pouvwa Bondye m nan, li pi fò. Moun k ap veye m nan, li pi fò pase sa. Pouvwa Bondye m nan, li pi fò. Oh, Sentespri a, li pi fò. Chante non! Avèk pouvwa Bondye m nan, li pi fò pase sa avèk mechan yo. Letènèl la, li pi fò pase sa. Avèk mechan yo. Pouvwa Bondye m nan, li pi fò pase sa. Avèk mechan yo. Sentespri a, li pi fò pase sa. Avèk mechan yo. Pouvwa Bondye m nan, li pi fò. Pase sa avèk mechan yo. Moun k ap pran swen m nan, li pi fò pase sa avèk mechan yo. K ap siveye m nan, li pi fò pase sa avèk mechan yo. Moun k ap veye m nan, li pi fò pase sa avèk mechan yo. Moun k ap pran swen m nan, li pi fò pase sa avèk mechan yo. Si dyab rasal te ka manje, yo ta manje deja. Si malfektè te ka dejwe, yo ta dejwe deja. Si dejwatè te ka pete je mwen, yo ta pete je deja. Yo pa kapab, yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa. Leve men w. Kapab, yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa. Kèlkeswa kote w ap tande, leve men w. Yo pa kapab, yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa kapab. Si dejwatè te ka manje, yo ta manje deja. Si lougawou te ka, woy! Yo ta manje deja. Si lougawou te ka manje mwen, yo ta manje deja. Si dejwatè te ka dejwe mwen, yo ta dejwe deja. Si dejwatè te ka dejwe, yo ta dejwe deja. Yo pa kapab, yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa kapab. Nan non Jezi, yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa kapab. Nan non Jezi, yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa kapab. Nan non Jezi, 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 yo pa kapab. Woy, sa k avè m nan, li pi fò pase sa. Konbyen moun ki kwè sa? Woy, sa k avè m nan, li pi fò pase sa. Woy, Bondye k ap pran swen m nan, li pi fò pase sa. Bondye k ap veye m nan, li pi fò pase sa. Sentespri k ap revele m nan, li pi fò pase sa. Woy! Woy! Sentespri k ap revele m nan, li pi fò pase sa. Sentespri k ap revele w la, li pi fò. Sa w pa wè yo gen kontwòl yo. Sentespri k ap revele m nan, li pi fò pase sa. Si lougawou te ka manje, yo ta manje deja. Si lougawou te ka manje, yo ta manje deja. Si makanda te ka manje, yo ta manje deja. Si makanda te ka, woy! dejwe pitit mwen. Si yo te ka manje madanm mwen. Si yo te ka kraze fwaye mwen. Hey! Si yo te ka kraze. Leve men w! Woy, woy, woy! Yo pa kapab, yo pa kapab. Non, non, Jezi, yo pa. Mete yon dife. Non, non, Jezi, yo pa kapab. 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 Non, non, Jezi, yo. Yo le sang. Yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa kapab. Ak Sentespri yo pa kapab. Ak Sentespri yo pa kapab. Ak Sentespri yo pa kapab. Yo pa kapab, yo pa. Ak Sentespri yo pa kapab, yo pa kapab, yo pa. Avèk Jezi yo pa kapab, yo pa kapab, yo pa. Ak Sentespri yo pa kapab, yo pa kapab, yo pa. Ak Jezi Kris yo pa kapab, yo pa kapab, yo pa. Ak Jezi Kris yo pa kapab, yo pa kapab, yo pa. Yo fè tout plan, yo pa kapab, yo pa kapab, yo pa. Yo mennen ankèt, yo pa kapab, yo pa kapab, yo pa. Yo vann mwen nan bann chanprèl. Yo vann mwen devan bawon. Yo vann mwen nan gran kafou. Yo vann mwen devan. Woy! Yo vann mwen nan kouran dlo. Li pa bay mwen, li pa bay mwen. Li pa bay mwen, li pa bay mwen. Li pa bay mwen, li pa bay mwen. Ou p ap ka gen batay la. W ap pral dekouraje sou wout, epi w ap kanpe nan wout. Men m pral di w yon bagay, chak grenn sòlda k dakò pou yo rive jouskobou, kèlkeswa jan sa ye, l ap benefisye lavi etènèl. Kriye mèsi Seyè. Men frè e sè, lè m ap gade tèks la, n ap kòmante nan premye mesaj dezyèm semèn nan, m ap gade la m gon lòt leson paske m ap gade Danyèl ki t ap priye, ki t ap defann Letoupwisan paske nan moman an yo te pase yon lòd pou mesye yo pa t priye pyès lòt dye. Yo te konn ba yo pwoblèm pafwa lè y ap lapriyè lòt dye yo. E pa bliye, nèg yo te gen de dye, men Danyèl te gen yon Dye, ki se te Letènèl dèzame. Danyèl pa t pran feeling nan lòt dye yo, Danyèl te pran feeling nan Letè. Konbyen moun la ki pran feeling nan Letènèl, en? Ou menm k ap tande nou sou lèzond, ou menm k ap tande nou sou YouTube, nenpòt kote w ye, pran plezi w nan Letènèl. Èske w dakò avè m, en? Lòt dye yo pa ka fè anyen, men Danyèl pa t dakò sèvi avèk yo. Gen lòt moun ki te ba lòt dye yo valè, men gen moun tout plezi l se pou Letè. Danyèl, tout kè l se te pou Letènèl. Danyèl te pran plezi l nan Letoupwisan. Se te yon feeling pou Danyèl pou l priye Bondye l la 21 jou. Se te yon feeling pou Danyèl pou li te bay Bondye ofrann li. Se te yon feeling pou Danyèl, malgre yo te menase lavi l kontre lamò, li pa t bay sa pwoblèm, paske l konnen Bondye l la vo plis ke lamò. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Sa fè m ap di w sa, mezanmi, kèlkeswa kote w ap tande nou, kèlkeswa moun ou ye a, Lespri de Dye k nan ou a, li dwe fè w konprann ke si w gon plezi pou w pran, pran l avèk Letènèl. Èske w di amèn? Si w gon envestisman w vle fè, fè l nan Letènèl. Paske, lè w envesti nan Letènèl, ou p ap regrèt. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Ak Doktè Oufouze. Asaf la, se te yo kat, se te yon gwoup de kat. M pral wè twa jèn gason aswè a. Priyè yo pa t anven nan Bondye. E sa vin fè, lè Nebikadneza kanpe, epi priyè a desann, li fè menm dife pa ka brile yo. Leve men w anlè. Si w pa t konn priye, batri t ap touye w deja. Si w pa t konn priye, aksidan t ap touye w deja. Si w pa t konn priye, konplo t ap pote w ale deja. Si w pa t konn priye, w t ap dòmi, w pa leve deja. Si w pa t konn priye, ou ta, kay la ta brile avè w deja. Si w pa t konn priye, alelouya, ou t ap santi sou pye. Si w pa t konn priye, alelouya, jodi a je w pa t bon pou fè bout tan. Yo fè anpil espedisyon, yo fè anpil maji, men priyè m yo pa anven. Yo lè yo pa ka jwenn mwen, yo atake m nan pitit mwen, yo pa ka pase, yo atake m nan madanm nan, yo pa ka pase, yo boule machin nan, m la pi rèd. Se paske m te konn priye. Gen moun la k ap tande m, alelouya. Si w pa t konn priye, lavi w te gaspiye deja. Si w pa t konn priye, yo t ap fè w manje fatra deja. Si w pa t konn priye, yo t ap fè w mache di pye bwa bonjou. Men erezman w konn priye. Ke beni swa Letènèl. Mesye yo, aswè a ap fè m konprann nan dezyèm semèn sa a, m vini pou m di w, ann kontinye lapriyè, paske lapriyè s on pwisans li ye. Lapè Bondye avè w. Lapriyè s on pwisans. Tande m di w byen, si lapriyè pa t yon pwisans, jodi a, gen kèk vye matant ou wè nan bitasyon an, kèk vye tonton k ap revoke vye lwa dèyè w. Si yo pa ka fè w anyen, men yo t ap touye tout timoun yo. Men erezman, lapriyè tounen yon miray. Lapriyè tounen yon bousòl. Lapè Bondye a legliz la, en. Lapriyè tounen yon bousòl. Lapriyè pran kontwòl tout bagay. Mesye sa yo te pran plezi yo, Danyèl avèk lè twa konpayon, yo te pran plezi yo nan lapriyè Letènèl, le vrè Dye. C'est la raison pour laquelle, mes frères et sœurs, la Bible di kote kè w ye, se la trezò a ye. Kèlkeswa moun ki pran plezi nan envesti nan lemonn, ou gon faz w ap rive, lemonn pral di w li pa ka fè anyen pou ou. Ou gon faz w ap rive, doktè p ap ka fè anyen pou ou. Ou gon faz w ap rive, menm si w gen lajan, lajan p ap ka fè anyen pou ou. Men te m di w byen, yon moun ki gen lajan san Bondye, li pa t posede, e kòmsi li pa t gen anyen ditou. Paske gen bagay k ale pi wo ke lajan, gen bagay ki depase pwisans ekonomik, gen bagay ki depase pwisans amitye, gen de bagay ki depase pwisans pouvwa. Lè ou rive nan yon faz ki depase yon konpetans lajan, ki pi wo pase lajan, lajan pa ka fè anyen nan ka sa, enben lè sa ou gon sèl moun ki ka fè yon bagay. Le Tout Puissant. Èske w di amèn? Èske w dakò, hein? Le Tout Puissant. Se sa k fè yo di Dieu, Dieu Tout Puissant. Se sa k fè avan Moyiz te konn Bondye, te gon sèten de Jozye ki te konn ap pale de Letènèl devan Moyiz, paske Jozye konn Letènèl avan Moyiz. Byenke Moyiz te vin lidè an tèt yo, li te vin, Jozye te vin ap swiv Moyiz, e te Moyiz ki te lidè, men Jozye te konn Letènèl avan Mo. Men sa pa vle di Moyiz pa t ka an tèt. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Paske son tèt, chak moun son moun espesyal. Chak moun gon pwogramasyon. E pandan on lè konsa, gon erè k pase, epi rapidman yo, Jozye goumen avè youn nan chèf ejipsyen yo, epi yo frape Jozye. Lè yo frape Jozye, epi rapidman yo arete l, epi yo mennen l devan Moyiz kòm premye prens ejipsyèn, epi yo poze l kesyon. Yo di Jozye, ou pa konn ou pa gen dwa frape yon Ejipsyen. Se esklav ou ye. Yon esklav pa gen dwa sa a. Jozye te reponn yo konsa, Dieu a fait l'homme, mais l'homme a fait esclave. Moyiz te mande Jozye, Quel Dieu? Paske se pou la premyè fwa Moyiz tande se Bondye ki fè lòm. Paske Moyiz li pa t pran enstriksyon de Letènèl, li pa t konn afè Bondye ki te fè lòm. Moyiz jwenn de dye yo fè avèk men, de dye yo pentire, de dye yo mete nan bout mi, de dye ki fèt an fè, an bwonz, an lò, an dyaman. Men Moyiz pa konnen si gon Bondye ki te kreye syèl la ak tè a. Li tande li nan bouch Jozye pou la premyè fwa. Paske li tande Jozye di, paske li di se esklav ou ye, ou pa gen dwa frape yon gran chèf. Li di wi, Dieu a fait l'homme, mais l'homme a fait esclave. Li di quel Dieu? Li di Dieu le Tout Puissant. Moyiz di Jozye, S'il est le Tout Puissant, s'il est aussi puissant, poukisa l pa delivre pèp Izrayèl la ki kwè nan li? Jozye te reponn, Il a fixé un temps. Legliz, te m di w byen. Gen bagay ki pa ko rive. E pa bliye Bondye bliye w. Il a fixé un temps. E ou pa di amèn, ou pa dakò, hein? Jodi a, si m ap lwe kay, ou pa bezwen griyen dan sou mwen paske m poko gen kay, pandan m ap bay Bondye glwa. Gade, Dieu a fixé un temps. Lwe kay la pa ka pafwa se yon temwayaj li ye wi dans le futur. Dans le futur, lwe kay mwen pou dans le présent, dans le futur se yon temwayaj. Ou pa di amèn, ou pa dakò hein? Imilyasyon m dans le présent, dans le futur se yon glwa pou Letènèl. Genlè ou pa dakò sa hein? Pale mal dans le présent, dans le futur l ap yon glwa pou Bondye paske jan w te konn pale m mal la, pi devan m ap peye w ou p ap ka pale m mal konsa ankò. Ah genlè ou pa dakò, pa di amèn ou pa dakò sa. Paske m ap lapri, m ap lapriyè. Gade, jan w wè m premye fwa, nan, jan w wè m nan ane sa, ane k ap vini an e pa konsa w ap wè m. Paske m pa pwograme sou bak, m pa pwograme sou ke, m pwograme sou tèt. Se avanse pou m avan. Menm si w wè eprèv, menm si w wè kalamite, se avanse m ap avanse. Tout moun ki kwè ap avanse o non de Jezi nan dezyèm semèn sa, leve men w anlè di m ap avanse, m p ap kanpe. Di dyab mèt vle, mèt pa vle, m ap avanse, m p ap kanpe. Kriye tonbe dyab! Kriye tonbe baka! Kriye tonbe mechan! Kriye tonbe lougawou! Kriye tonbe dyab rasyal! Kriye tonbe povrete, alelouya! Kriye tonbe lamizè! Kriye tonbe maladi! Kriye tonbe pa ka travay! Kriye tonbe pa ka manyen gwo lajan! Kriye alelouya! Se avanse m ap avanse e m deklare nan 21 jou sa m ap avanse avèk Bondye, m p ap dekouraje paske lesyèl gon bagay li vle fè, n ap pèsevere jouskobou. Genlè w pa di amèn, ou pa dakò. Lesyèl gon bagay li vle fè, m ap preche pou Letènèl, m ap bay kouraj mwen pou Letènèl, menm jan m te konn danse chanpwèl, m ap fè tout sa k depan de mwen pou m preche la pawòl de Dye, m ap mande ke syèl la mete pouvwa l anndan m pou pèp la santi ke lesyèl nan 21 jou sa l ap jete miray yo, l ap kraze pye bwa yo, l ap jete Golyat. Gen moun la k ap tande m, predikasyon nan semèn nan ap jete dyab ki kanpe devan w la, kèlkeswa Èzilit k ap anfas ou, l ap pèdi batay, kèlkeswa ti Jan k ap anfas ou, l ap pèdi batay, kèlkeswa dyab rasyal ki kanpe anfas ou, l ap pèdi batay, kèlkeswa jèn fi la dyab la vle gate avni l, l ap pèdi batay nan 21 jou sa, kèlkeswa jèn gason dyab la ap fè pase mizè, l ap pèdi batay nan 21 jou sa, kèlkeswa madan marye dyab la ap anmède nan 21 jou sa, l ap pèdi batay o non de Jezi. E m deklare o non di san vèse, laviktwa nan 21 jou a, s on viktwa k ap bay pi gwo viktwa ke viktwa Danyèl la, lapè Bondye avè. Viktwa pa m nan pi gwo ke pa Danyèl la. Konbyen moun ki kwè sa, hein? Viktwa pa m nan pi gwo ke pa Da. Kriye mèsi Seyè. Twa konpayon sa yo, se te zanmi Danyèl. Ou konn sa m renmen? Matye 12, 33. Li di, w ap rekonèt pyebwa pa fwi ke l pote. Danyèl se te yon òm de jenou, yon òm de Dye. Danyèl gen twa konpayon. Se pa t twa blofè. Se pa t twa mantè. Se pa t twa vòlè. Se pa t twa tafyatè. Lapè Bondye avè w. Gade ke m di w byen. Sa w frekante, menm si w gen kòl nan kou, ou frekante sanzave. Ayayay, menm si w se dam misyonè, ou frekante bouzen. Ban m amèn mwen silvouplè, lapè Bondye avè. Menm si w te nan tout aktivite, ou frekante vòlè. A genlè w pa dakò avè m, lapè Bondye avè. Ou frekante moun k ap fè fèzè. W ap sipòte moun k ap fè landjèz. Menm bagay, menm pèpè, farin, menm sak. Farin menm sak. Moun k ap lapriyè dwe gen moun ki konn priye kòm zanmi. Ou pa ka gen radòtè kòm zanmi, l ap depwograme sistèm ou. Atò, on moun ki bouzen avèk on moun ki kretyen, kisa li pral di w? Sa li ka di w? Kay sa ba w kòm konsèy? On nèg k ap vòlè avèk ou menm k ap preche levanjil, ou pran li kòm zanmi, ap vin bay blag avè w. Sa li pral di avè w? On nèg ki gen twa kat fanm, on nèg k ap kouche pitit moun, l ap kouche timoun, l ap kouche granmoun, li kouche gason, li zanmi avè w, sa l pral di w? Demon k sou li yo ap anva. Legliz tande byen, pa bay tèt ou manti. Depi w melanje kafe ak lèt, bagay la gate. Pa gen blan ankò. Ou pa dakò avè m? Kretyen avèk payen. Kretyen avèk relijye. Se kaf ak lèt. Lè w kretyen, gen moun ki kretyen, gen moun ki relijye. Moun ki kretyen an, se yon moun li swaye langaj li, se yon moun ki pa ipokrit, se yon moun ki pa mechan, se yon moun ki pa frekan, se yon moun ki pa antre nan sa k pa gade l. Se sa k rele kretyen. Men depi w wè w sou moun, ou frekan, ou pa kretyen, ou relijye. Ou relijye. Depi w wè se moun k ap pwodui kont, k ap pwodui bagay ki pa fè sans, ou pa kretyen. E m ta renmen w konprann, Danyèl pa t frekante moun sa yo. Danyèl te frekante twa konpayon. Yonn te rele Mecha, yonn te rele Chadra, yonn te rele Abèdne. Gade yon modèl mesye. Sa vle di yon nèg k ap priye, zanmi dwe moun ki konn pri, zanmi dwe moun ki sou je, zanmi dwe moun k ap bay veri. Se sa, sa se yon modèl li aswè a pou nou tout. Pou nou tout. E m pral di w yon bagay, pandan w ap priye, zanmi w se radòtè l ap depwograme w sou priyè a. Paske lè w konnen w pral pase yon bon jounen, anpi nan pwoblèm ou prale. Paske li menm li pa pwograme sou priye, li menm se dyab ki nan tèt li, se tenten l ap fè, se rizib l ap fè, se pale anpil, diskisyon, fè tenten, se sa k nan lespri l. Men ou menm ki ka gade, m ta swete chak grenn kretyen, ni sa k ap tande m lòt bò, ni sa k isi, gade, bat pou zanmi w genyen an, akolit ou genyen an, bat pou se kretyen l ye. Bat pou l konn pri. Kòman w ta vle w vin fè yon bèl konsekrasyon konsa, anpi w gade w wè moun nan parèt avè yon zen, hey piti vini m di w yon bagay, ou pa konn sa entèl fè, ou pa chache grimas sa devan w hein. Gen de tenten ki vin nan vi w, se yon grimas ou l ye. Pandan w fin konsakre nan yon bèl mesaj, grimas la vin pale tenten nan zòrèy ou. L ap veye moun vin fè landjèz, vin pale tenten, bagay ki pa menm gen okenn enpòtans. E pandansetan ou menm pwoblèm ou gen kote w ka nan pale mal. Pwoblèm ou gen la w ap chache Bondye kote w ka vin nan bay zen nan istwa. Ou pa pran bib ou l yon sòm pito. Sa w frekante se li w ye. Dayè ou mèt di m sa w vle ou mèt ton nèg serye depi w frekante yon tafyatè la pandan w ap pase la li gen dwa tou sou anpi li pandye nan kòlèt ou la li chire chemiz la se zanmi w li ye. Ou pa ka nève pase rache kò l ou e menm bagay nou ye. Sèlman kòl ou mete men nou se menm ba paske depi ou frekante l se menm bagay lap fè nou parèt pou menm ba nap melanje ou poko wè kote ou pa ou poko wè kote ou son bèl pwogramasyon ou sou Bondye w anpi ou poko janm wè kote yon fèzè foure w nan gwo pwoblèm ou poko wè bagay sa yap rele w nan rakonte vin pale w pitit m pa tande w te di m di tèl bagay ou poko janm jwenn bagay sa pandan ou menm sak nan tèt ou ou pa menm ka konte l non. Anpi y ap vin ba w toujou. Y ap vin ba w toujou. E m ta renmen aswè a, pou w antre nan menm fòmil, nan menm fòmil Dànyèl la. Dànyèl pa t gen payaya k te zanmi l. Dànyèl te gen Mechak, Chadrak e Abèdno. Pou ou menm k ap tande m nan tout planèt tèrès la, ou pa ka kretyèn, w ap sèvi Bondye, pou w pran yon moun k ap met zanno nan nen kòm zanmi. Ki egzanp li ye la a? Ou pa di amèn, ou pa dakò. Moun k ap mache toutouni, sa a pa ka zanmi w. Ou pa ka kretyen pou zanmi ak masisi. Depi w zanmi ak masisi, se masisi w ye tou. Ou pa ka kretyen pou zanmi ak madivin. Genlè w pa dakò avè m non. Ou pa ka kretyen, ou gen mari, ou gen fwaye pou byen ak bouzen. Depi w nan mouvman sa yo, la pral ba w move konsèy. Paske pa bliye aswè a, m gon bagay ke m vle fè pase. Pandan pèp la ap tande patou e ayè, Daniel se te yon homme de Dieu, li te gen 3 konpayon. Se pa t 3 tafyatè, e pa t 3 dwògè, e pa t 3 sanzave, e pa t 3 radòtè. Se te 3 hommes de Dieu yo ye tou. Lapè Bondye avè w. Mesye yo te fè yon feso pou yo bay dyab pwoblèm. Mesye yo te met tèt ansanm pou yo te glorifye le Dye a Babilòn. Mesye sa yo gen bagay yo pral fè ki soti de lòdinè a lestraòdinè. Tèlman mesye yo konn priye, yo fidèl, yo pral rale la pwisans de Dye desann. Ke beni swa Letènèl tou la konsa. Si w bezwen yon kretyen viktorye, se pou w kanpe sou la sanktifikasyon dan lapriyè. Pandan w ap lapriyè, w ap chèche Bondye, w ap fè mèvèy. E m ta renmen w konprann sa. Bay plis tan w nan lapriyè ke fèzè, ke pale anpil. Kriye mèsi Seyè, kriye beni swa Letènèl. M bezwen de kretyen konsakre, m bezwen de kretyen k ap chèche Letènèl, de kretyen ki konprann. De kretyen k ap antre nan fòmil Matye 12 vèsè 33 di, w ap rekonèt pyebwa a pa fwi ke l pote. Ou pa di amèn, ou pa dakò. M pa ka evanjelis m vin preche la, m ap pran nimewo jèn fanm sa m fè avè yo. Sa m pral di avè w? Si m gen yon kout priyè m ka fè l avè w. Yon moun ki aletranje, ki lwen, ou konprann? Ale di li ka bezwen evanjelis Emmanuel, epi ban m yon kout fil, li di sèvitè men ki pwoblèm m gen, ede m priye. Men si w la, m pa bezwen nimewo telefòn ou, ou ka vin la anvan m soti la m fè yon kout priyè la. Ou pa konprann sa m di w la. Ou pa vin avèk bagay, tout bagay sa yo. Kretyen pa rive lwen konsa. Ou pa di amèn, ou pa dakò. M konnen gen predikatè jèn jan wi. Chak kote yo pase, yo pran nimewo tout jèn fi nèt ki gen. Jèn jan. Jèn jan. Epi anvan yo pale, depi yo ap ekri yo, pitit fi m cheri. Sanzave k ap mache wè. Sanzave paske nèg ki kretyen an, li gen anpil pridans l ap fè paske labib di konsa, m ap voye w nan mitan yo, se pou pridan. Tankou se sèpan, se pou pridan. Yon predikatè pa ka nayif. Ou pa ka di m predikatè, menm si w ta nayif, Sentespri k anndan w lan ap ba w bon konprann. Genlè w pa dakò avè m non. Ou pa ka di m predikatè w ap rantre sou madanm moun nan eta sa. Bon moun nan gen mari l ou pran nimewo telefòn li onzè diswa w ap mande l ou dòmi deja pitit fi m kòman w ye? Lè sa pa lè pa w. Nèg kòman w ap fè m fache papa ou pa konprann. Nèg kòman m ka gen pwoblèm ak madanm nan paske lè sa pa pou moun. M pa konn si yo dakò avè m non. Lè sa a se pou mwen l ye. Se sa k fè, mande Bondye espri de disèneman pou w ka konn ki moun k ap anfas ou. Pou w ka konn ki moun, paske e pa tout moun ou pran kòm zanmi. Gen moun ou pran kòm zanmi ki ka fè w pèdi wout syèl ou. E gen moun ou pran kòm zanmi, ou panse se yon sèvitè, se yon sèvant, se yon payaya, se yon fatra. Èske w di amèn? Èske w dakò, en? Paske te di w byen, Labib di ke votre oui, ke votre non. Depi m dekouvri yon moun nan manti, m pa fè w konfyans ankò. M pa nan bagay konsa. Verite rete veri, menm si l koute chè. E m ta renmen legliz la, aswè a pandan n ap degaje fakilte sa, m gon remak ke m ap fè, m ap gade pandan Danyèl te an difikilte, e dyab la e pa sèl Danyèl li t atake, li t atake konpayon yo tou. Èske legliz la la ansanm avèk mwen? Li t atake paske se yon feso yo te fè. Sa fè ou menm nan feso w ap fè a, Bat pou pa gen payaya k ap dekonekte lapriyè w. Paske lè dyab la atake premye grenn nan, li pral atake tout. Si chak kouch priyè w pran, gon payaya k ap vin retire l nan tèt ou, dyab ka manje w wi baz. Se lapriyè ak pwoteksyon an wi. Gen de konvèsasyon moun ouvè avè w. Epi pandan tout premye semèn priyè w pran la, w pèdi tout nan yon sèl segonn wi. Li fè kòlò w moute w, li fè Desalin ou moute w, li fè Tousen Louvèti w moute w, li fè Kapra Lamò w moute w, li fè Marijàn ou. Ou pa konprann sa m di w la non. On sèl bagay li met nan tèt ou la, li di yon bagay ki pa verite la, aprè w tande a kòlè moute, ògèy moute. Sa fè te m di w byen. Ou dwe metrize lemosyon lè w se kretyen. Ou pa dakò avè m? Ou dwe metrize emosyon. Paske si w pa ka metrize, ou pa yon egzanp. Konbyen moun k ap di amèn aswè a? Hein? Ou pa yon egzanp. Ou dwe yon egzanp pou tout moun. Legliz m pral di w yon bagay. Pandan Mechak Chadrak Abèdnego atake, yo pral jete mesye yo nan founèz la. Mwen pa pè paske priyè m yo pa anven nan bon. M pral wè rezilta priyè a la. Dyab la kanpe, men frè e sè tande byen, chak moun nan moman sa la kap viv yon gwo eprèv poko tonbe sou wout ou, poko atake yon gwo maladi, a dyab la poko prepare yon aksidan, poko prepare yon bagay ke w pat panse, ou poko janm ap konn, ou poko janm ap konn enpòtans priyè w yo. Ou pral konn enpòtans priyè w yo, se lè dyab la prepare yon kou ou pat atann, anpi ou pral wè lesyèl pral lage priyè rezèv yo desann. Lapè Bondye avè w. Lè doktè di l pa ka fè anyen ankò, lapriyè pral di li pap mouri, l ap viv pou l rakonte. Leve men w anlè, kriye alelouya! A non, li pap mouri, l ap viv pou l rakonte. M konn tande gen moun m konnen dyab la, m konnen doktè voye mouri nan 3 mwa, jodi a gen 20 tan y ap viv toujou. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Sa doktè pa ka fè a, lapriyè rezèv yo fè l. Lapriyè nan Bondye fè l. Priyè m yo pa anven nan Bondye paske l tande yo. Men frè e sè tande byen. Sè 3 jèn gason la, se te konpayon de jenou de Danyèl. Nèg sa yo te gen priyè de rezèv. Sa vin fè, lè wa Nebikadneza fache, Epi li pase lòd, paske mesye yo pa adore estati a. Li di, m ap voye detwi yo. Kot èske legliz la avè m aswè a, hein? Nan Daniel chapitre 3. La, pandan Daniel li menm, se yon zanj ki vin debloke priyè l la, avè yon lòt zanj, avèk yon demon ki te kenbe l. Men la, mesye sa yo pral delivre pa menm zanj sa a k ap pral desann nan fou, nan founèz la. Genlè legliz la pa la avè m la aswè a. N ap pale de zanj ki desann la, m pral fè w wè pafwa, zanj lan, l ap desann an dirèk nan pwoblèm nan epi l ap bay rezilta. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. L ap desann dirèk kote yo make non w nan, l ap desann dirèk kote yo met pope a, l ap desann dirèk kote yo fè degre nan bitasyon an. Li pral fè dega, kriye alelouya! E si zanj sa pa t la, si gade si pwotektè sa, si lesyèl pa t konn pwoteje pitit li, li gen nan nou k t ap dòmi. Ki pa t ap leve, ou pa di amèn, ou pa dakò. Nou t ap sòti, nou pa t ap rantre. Paske dyab la te fè yon plan pou n sòti, pou n pa antre. Men gen yon pwotektè. Syèl la pwoteje tout pitit li. Sa k fè fòmil la di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache. Kriye mèsi davans, Seyè. Ah, ou konn sa m ap remake pandan tout jou n ap gen la yo, lesyèl ban m konfimasyon ke sòlda pa l yo pa janm absan. Yo toujou la nan tout eprèv, nan tout sikonstans. Yo toujou la. Wa a pase lòd sevèman pou yo jete mesye yo nan founèz la. Sèt fwa pli chofe, se sa Bib la di. Yo di, vigoure sòlda ki te gen andedan lame sa a, se yo menm ki te gen lòd, ki te gen misyon pou jete twa jèn gason sa yo nan founèz la. Tèks la ale pi lwen pou l di, pandan y ap apwoche bò bouch founèz la, sèlman vapè dife a, sèlman vapè a kwaze avèk yo, epi tèks la di yo mouri surlechamp. Epi Sadrak, Mechak e Abèdnego antre nan founèz la vivan. Men sòlda k ta pral jete yo, on apèn yo parèt, yo elimi. Legliz la gade, tande byen. Aswè a tèks la ap di m pou m di w. Priyè k anndan w nan, li pi pwisan ke pyèj dyab la. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Gade, rezilta priyè ki anndan w lan, li pi pwisan ke kout batri. Li pi pwisan ke lanmè moute. Gen moun k ap vin ba w lanmè moute, sa y vin ba ou ap ret sou li, l ap touye l. Kriye alelouya! Gen espedisyon y ap vin tann devan kay la, okou jounen an se yo menm k ap mouri. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Paske tèks la ap di m aswè a, vapè dife a touye twa lòt sòlda, touye lòt sòlda yo, epi twa òm de Dye yo y ap antre san pwo. Gade, Pwisans ki sou ou a, menm si w lwe kay nan men moun ki lougawou, moun pa konn antre nan kay sa ak timoun pou yo soti avè yo. W ap rantre a pa w yo, w ap soti avè yo. A kriye mèsi Seyè si w dakò sa. Gen zòn w al ret ladan fò timoun mouri men pa m yo pa ladan. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa. Paske m gon pwisans ki sou mwen ki pi fò pase pwisans zòn nan. M gon pwisans ki sou mwen ki pi fò pase pwisans mechan k bò kote m yo. M gon pwisans ki sou mwen ki pi fò pase kòlè k travay yo. Kriye alelouya! Pwisans pa m nan pi fò. Legliz sa m ap anseye a, m konnen l wi. M fè 20 tan djab. M konn sa m ap di a. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. M fè 20 tan baka, m konn sa m ap di a byen. M konn fè gwo atak, m pa bon. Anpi si w wè moun m atake yo pa gen gwo lajan non. Men yo gen gwo Bondye. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Yo gen gwo Bondye. Sa fè m ap di w yon bagay. Kèlkeswa moun la k ap tande, ou pa ka peye Bondye sa l fè pou ou. Sa fè, ou menm ki devan m aswè a, m gon bagay ke m ap di w. Sa w santi k sou kè w pou w fè pou Bondye a, fè l san regrèt. Ou genlè ou pa dakò, di amèn! Sa w santi lesyèl di w fè a, menm si l fè w mal, fè l. W ap jwenn pi gwo rekonpans ke sa. Kriye beni swa Letènèl. Sa k anndan w lan, sa w santi w vle fè a, gon fòs k ap di w fè l, gon fòs k ap di w. Gon fòs k ap di w aji, gon fòs k ap di w gade, mete depi se pou Bondye w ap fè l, menm si fè w mal fè l. Legliz la di amèn, m bezwen yon bèl amèn. Depi se pou lesyèl w ap fè l, m ap fè l kan? Paske Bondye m nan, lè m fè gwo bagay pou li, lè m nan faz doktè, gade lajan pa fè anyen, Bondye m nan pral fè gwo ba. Kote Mechak Chadrak e Abednego ye la, fanmi pa ka fè anyen pou yo. Menm si yo ta miltimilyadè, lajan pa t ap ka sove yo. Men Bondye pral sove yo. Ou pa di amèn, hein? Bondye pral mete yo de. Pandan mesye yo ap naje nan founèz la, tèks la ap di m konsa. Nebikadneza voye je, wa a, voye je nan founèz la, epi li pase, li poze kesyon avè rès sòlda k pa t gentan mouri yo, sa k te dèyè nèt yo. Li di, Konbyen nèg m te di nou lage anba a? Se pa t twa? Nèg yo di wa a, Sètènman, depi w pase yon lòd, sa w di a, ou fini. Wa a di, Non, mwen m pa wè twa. M wè gon lòt prezans. Ou pa di amèn, ou pa dakò, hein? Gon lòt prezans. M pa konn konbyen moun la konn santi la présence de Dieu. Pafwa ou konn santi w sèl, ou vle dekouraje, ou santi gon yon bagay ki bò kote w ki ba w fòs. Li di w pa dekouraje. Gade bagay la pap rete kon. Se sa fè gon ti kantik m konn tande moun ap chante ki di, yon sèl bagay mwen konnen fòk sa. Mwen pap dekouraje, m ap toujou ret ap. Paske m konnen sa pap rete konsa. Mezanmi l pap rete konsa. Yon sèl bagay mwen konnen fòk sa. Amen. M ap toujou ret ap priye. La pap rete konsa, li pap rete konsa. Tande byen, gen moun la k ap tande m, ou pa bezwen dekouraje, bagay la pap rete konsa. E li pap rete konsa, nan 21 jou a, lesyèl pral fè m temwaye. Kriye alelouya! Fè sa w vle fè a, wa wè sa Bondye ap fè avè w. Fè sa lespri w di w fè a, wa wè sa Bondye fè. Fè sa nan may ou a, fè sa w santi k jennen lespri w la, san regrè, san regretman, w ap wè ki longè Bondye ye, kriye alelouya. Mesye yo pa regrèt. Wa a di m yon katriyèm, men katriyèm sa m wè a, li pa pitit lòm. Sa se pitit on Dye. Lapè Bondye avè w. Paske nèg sa m wè k anbrase mesye yo, sa pa lòm, sa s on Dye. Nebikadneza deklare ke mesye yo gen yon vizit selès ki akonpa, ki akonpa. E m ta swete chak moun la k ap tande m patou e atravè lemond antye. Gade, nan dosye w ye a, e m deklare, gen plizyè moun ki ekri m, ki bezwen rekèt de priyè. Yo gen yon moun ki sou do k prèske mouri. Aswè a, zanj la ap bay lavi. Ou pa di amèn, ou pa dakò, hein? Zanj la ap bay la, o non de Jezi. Gen moun la k pral resevwa yon piki la. Kote w ye sou kabann lopital la, pitit ou a ki dyab pran lespri l la, pitit ou a k depwograme nan dwòg, alelouya, lesyèl pral bay yon piki, gon zanj k ap desann. E gen moun la k ap tande m, lesyèl ap bay lavi la ankò. Gade, m deklare, gade, gen kèk moun la ki mande kèk rekèt de priyè. E m deklare aswè a nan mesaj sa a, menm zanj ki antre nan founèz la, li pral antre lakay ou aswè a. Li pral mete frè w la deyò. Li pral mete sè w la deyò. Li pral mete manman w deyò. Li pral mete kouzen w lan deyò. Li pral ba yo piki. Li pral ba yo lavi ankò. Se pa dyab k ap fè sa, se Letènèl. Tout fòs dyabolik pral pèdi batay. Tout lanmò anvan lè ap pèdi batay. Tout fòs, alelouya, satanik, malefik ap pèdi batay. Paske zanj lan pral desann, li pral met dyab deyò, li pral bay lavi. Kriye mèsi Seyè. Lè prezans la la, prezans etranje a, l ap fè gwo bagay. Wa a deklare, Mesak, Sadrak e Abèdnego, sèvitè Bondye vivan, Soti vin jwenn mwen lapè Bondye avèw. Sèvitè kisa? Sèvitè Bondye vi soti vin jwenn mwen. Gen moun la eprèv la son founèz li ye. Men malgre ou nan founèz la, founèz la pa ka brile w paske gon katriyèm ki la avèw. E katriyèm ki la avèw la, pandan wap soti nan founèz la, wap soti avè yon temwayaj, wap pran dimansyon, wap pran pwomosyon. Lè Mesak, Chadrak e Abèdnego soti nan founèz la, Yo mete yo chèf a Babilòn. Ou pa di amèn, ou pa dakò en? Yo mete yo chèf. Gen moun la, pandan w ap soti nan mitan eprèv ou a, Lesyèl ap tou ba w valè, l ap ba w pwomosyon, l ap ba w kay, l ap ba w tout bagay, paske se yon tès w ap pase. Bat pou fè mwayèn nan tès la. Se yon tès, se lekòl ou ye. Menm si w wè moun pa konprann ou, menm si w wè moun ap vire do, menm si w wè fanmi ap imilye w, se yon tès ou ye. Pa dekouraje, degaje w pou fè mwayèn. Gade, après la lutte suprême, la couronne nous attend à celui qui sera vainqueur. Lapè Bondye avè w. Eritera lavi etènèl. Gen moun la k ap tande m, aprè lit siprèm nan, lesyèl pral kouwone w. Gen moun la m ap ankouraje, pa dekouraje aswè a, kenbe fèm nan eprèv la, lesyèl pral kouwone w, paske priyè w yo pa anven, priyè w yo fè pil devan Letènèl, e li pral kòmanse lage gras, menm jan li te reponn Danyèl, li pral reponn ou nan 21 jou sa, le 21 jou de Danyèl, gen mèvèy k ap fèt, alelouya, gen gras k ap tonbe, gen moun Bondye ap leve an dinite, alelouya, gen moun k ap tande m, gen chenn k ap kase, gen moun la vant l ap debloke, gen moun la Bondye pral konfime maryaj ou, gen moun la Bondye ap bay kay, kriye alelouya, gen moun la Bondye ap leve an dinite, dyab la p ap ka bare yo ankò, gen moun la Golyat ki kanpe ap tonbe, alelouya. M ap di legliz yon lòt bagay. Mesye yo pran pwomosyon. Paske yo te konn pri. M renmen moun, depi w konn priye, ou se yon sòlda. Chak moun ki chaje lapriyè kòm bousòl, li pa ka pèdi batay la. Ou pa di amèn, ou pa dakò en? Yn fwa ke m gen lapriyè kòm bousòl, m pa ka pèdi batay sa a. Paske batay la se pou Letènèl li ye, m pa ka pèdi l. Ou pa menm lè yo lage nèg yo nan founèz la, yo pa ka brile. Legliz m raple m lè m te dyab. Lè m te konn fè lamaji. M konn fè gwo bagay. Men pa pi gwo ke sa Bondye paske devan sa Bondye ka fè yon majisyen pa menm reprezante yon pil fatra. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Devan la puissance de Dieu, yon majisyen pa menm yon pil labou kochon. E pou mesye masonlòj k ap tande m yo, m ap di yo ke yon majisyen devan la puissance de Dieu pa menm yon pil fatra santi. Paske mwen m te majisyen tou, sa m ap di a m konnen l. Sa fè, m ap di chak grenn moun la k ap tande m, pa gade, kèlkeswa maladi k ap manje w la, kèlkeswa dyab k ap ba w defi a, pa bliye sa, Bondye pi fò pase tout sa yo. Bondye pi fò. M raple mwen. M gon jèn fi m te renmen. Pandan m renmen jèn fi a, epi li pa vle renmen avè m. M ap siyale l, li pa vle renmen avè m. Men li te ret nan zòn, m te ret nan zòn. Men chak aprèmidi, m te gen, m te vin fè zanmi nan zòn nan akoz de manzè. Konprann tou abiye tankou se yon bon moun bay sa yo. De bon nèg malfektè w pa bon moun non pa jamè. M pran fòm bon moun, m mete bon rad, men m pa gen bon kè. Legliz te m di w byen sèl Bondye ki ka chanje kè w. E se pou sa mwen renmen la parole de Dieu, David di il restaure mon âme. E m ap tou di sa avèk ami des ondes k ap koute nou patou e ayè. Pa gon moun ki ka konnen lè yon moun dyab a ni lè li pa dyab. Sèl si Bondye sove li vle temwaye l ap temwaye. Sa se yon sèl sekrè l ye. Piga w di entèl se zanmi m li ye men nou te ret menm kote entèl pa dyab vre kòman w fè konn bagay konsa. Bon moun k ap dòmi nan menm kabann a moun nan pa ka konnen si l dyab. Atò se ou k ta pou di entèl pa dyab vre kouman w fè konn bagay konsa. Se yonn nan sèk ki pi sekrè. Manman ap dòmi a pitit, manman ap vole lougawou chak jou. Pitit la pa kon. Sa a pa ka pataje. Sa se manman k pou di w li louga. Li lougawou. Sa pitit la gen dwa lougawou la vola manman pa konnen. Pitit la di manman m lougawou wi. Se li k pou di w li lougawou. Menm jan jodi a Bondye pran m, m ap temwaye, m di men sa m te konn fè. M te fè jeni an sòsèlri. M gen nèg ki konn disip de klas mwen nan vil Hinche. M gon bann nèg ki te zanmi danfans. M gon bann nèg ki te konnen m. Pafwa lè m pa nèg yo ri, nèg yo di monchè, bagay m tande w ap di yo. E vre yo ye. Bondye beni legliz la wi. Yo di pou bay sa m tande w ap di a Manno bon jan m wè son nèg ki renmen ri bay pwoblèm ou toujou ap bay blag a moun bay sa yo nan eta sa w te ye ou kwè se vre Manno m di mesye de m di nou byen labib te di pa gon sekrè ki kache k pap devwa se la pwofesi tout sa k t ap fèt an kachèt ki ta parèt yon wont Pou pat pale, lè lesyèl libere nanm ou, wap wè se pa wont li ye se pou avili dyab, menm si sa yo lèd men fòw di yo. Ou pa di amèn ou pa dakò non. Menm si yo lèd fòw di yo pou sove lòt moun. Se sa k fè w wè mwen, se yonn nan nèg atravè 17 an de konvèsyon, m gon liy m ap swiv. M tèlman gon liy m ap swiv, m respekte la yerachi biblik. Paske poukisa m respekte la yerachi? Paske m pa vle devni yon raketè pou lesyèl fin avè m. Ou pa di amèn. M wè nanm avan tout bagay. M wè le salut. M wè lavi etènèl. E sa k fè m gen 17 an la. M gen 17 an, anpi gen nèg ki di, ah, tann depi ou nan bagay sa, ou ta dwe. Non, se pa sa ki enterese m. La Bible dit que sert-il à un homme de gagner le monde entier s'il perd son âme. Kòman ou ta vle, jodi a, gon bagay m gon homme de Dieu ki esplike mwen, on homme de Dieu, on sèvitè pa nou k ap tande m aktyèlman la. Pou on grenn mizik, on nèg li fè on emisyon avè l, li mete sou YouTube, paske emisyon an gen anpil moun k ap tande l, mèt mizik la, on kretyen, on adoratè wi, tout moun ap tande mizik nèg yo nan tout planèt la, li rele sèvitè a, li di sèvitè a, si w pa retire mizik mwen nan emisyon an, m ap bloke kanal la, m ap fè YouTube bloke w kòm raketè paske w pa ka pase mizik mwen pou gen tout moun sa yo k ap tande l, m pa gon pousantaj. Sa se bagay vòlè li ye. Ou pa di amèn, ou pa dakò hein? Sa se bagay vòlè li ye. Levanjil pa ka vann. Sa se bagay visye, bagay raketè. Non, sa lè m tande bagay sa m tranble, m di kèt mesye. M di ki kote moun sa pwa? Sa li wè lajan sèlman, li pa wè. La Bib di chèche premyèman le wayòm. Si li te wè le wayòm dè sye, se pa sa li t ap wè. Mwen m pa wè anyen, yo wè m nan m avèg m soud. M avèg, m soud, m gon sèl bagay ki nan may mwen, levanjil dwe preche ale pi, pi lwen. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Legliz, atravè radyo Tabènak ki la, k ap transmèt mesaj sa yo, e pa de nanm k ap sove non. Genlè w pa dakò avè m non. E pa de nanm k ap sove non. Se pa de moun non Bondye ap levanjil, se pa de moun la, rapidman dyab ap, gade dyab lougawou ap pèdi pwisans non. E pa de moun la k t anchene lesyèl ap mete deyò non. E m ta renmen w konprann sa. Travay sa a, m ta renmen chak jou lè w se yon kretyen, bat pou wè Bondye, pou wè nanm avan tout ba. Levanjil avan tou. Bay levanjil premye plas, apre sa lòt bagay yo ap vini. Sa fè w wè, m ap tou di sa a tout ami dèzond k ap tande nou, nou menm se yonn nan nèg k ap fè efò pou fè levanjil. E n ap fè l jan Labib mande nou fè l. Tande levanjil pou beni, tande levanjil pou nanm ou sove. Tande levanjil pou levanjil ale pi lwen. Si w ka mete men w nan travay la, mete men pou l avanse. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Paske pandan ou pa gen radyo, ou pa gen anyen, voye levanjil pi lwen, Bondye ap voye w pi lwen tou. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Gen moun ki fè gwo sakrifis pou dyab. Men yo pa fè anyen pou Bondye. Tout sa pou yo fè pou Bondye, yo wè li twò gwo, yo wè li twò lou, li fè yo mal. Men lè pou y al touye yon moun kay dyab, yo depanse gwo lajan. Lè pou y al fè espedisyon, yo fè gwo bagay. Men Bondye k ap ba yo lavi a, yo pa vle fè okenn sakrifis pou li. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? E se pou Bondye, si m gon sakrifis m ap fè pandan 17 an, m fè l pou Bondye. M fè l pou Bondye. Paske Bondye k sove m nan, li rele m pou m fè yon levanjil egzanp. Ou pa dakò avè m non la? Jèn fi a ban m pwoblèm. Manzè byen kanpe. Manzè anfòm. Men manzè refize ban m yon chans. M di si manzè pa ban m yon chans, mwen menm tou, m p ap bay yon chans tou. Si pa ban m yon chans pou m alèz, m p ap bay yon chans pou l viv tou. Paske m di lavi se yon dil li ye. Se jere m ma jere w tou. Men malgre m ap vin nan zòn nan lontan, manzè pa okipe m menm. Bagay sa yo, mwen tou kanpe nan sil pa pran pòz sesi, pran pòz sela, bagay sa yo. Gon aprè midi m rele manzè. M al chita nan zòn nan m al bwè. Pandan m ap bwè konsa, epi m wè manzè ap pase. M kite tab la, m kite mesye yo, epi m rele. M di vin m pale w, m gon bagay pou m di avè w. Li di, Genlè ou pa janm konprann anyen. Li di genlè ou pa janm konprann anyen menm ditou ou menm. M di kòman? Sa w vle di pa la? Li di ou pa janm konprann anyen. Li di on sèl bagay m ap di w, m ta renmen pou w di m ki kote w wè yo konn konpare krab ak pwason. M di kòman? Li di non. Li di krab ak pwason an viv, yo viv nan dlo. Se nan dlo yo tout viv. Li di men kan yo kite dlo a yo moute tè a, epi Kòman li te di bagay li a menm? Valè chak pran bò pa yo. A li di nan dlo a, yo viv nan dlo a, men kon yo kite dlo a, chak gon valè dife. A li di, kote pwason ka rive. Non, krab pa ladan menm, ki afè krab sa, monchè, krab. Konprann? A li di, manzè di m si m konnen krab ak pwason gen menm valè. A li di, manzè fè m konprann ke li genlè, li se pwason an. Paske moun k ap pale a, li p ap pale an enferyorite, l ap pale an siperyo. Tout sa w wè l di w negatif pandan l ap pale avè w, se pou ou l ye. M di manzè pa gen pwoblèm. Kòm se krab m ye. Ou se pwason woz, pwason bèl koulè. Men li te bèl timoun vre wi. Men m pral di yon bagay, la beauté des humains, la philosophie dit, est éphémère. Se yon bagay ki ka detwi a la segond. Ou pa di amèn, hein? E bote pa la pou lontan. Se le salut ki la pou lontan. Ou gen dwa bèl jodi a, anvan w granmoun ou vin lèd. Lè w montre moun foto, y ap di manti monchè. Nan eta sa dèyè w vin tchwi, gwosè dèyè sa w te gen bay. Oh, longè cheve sa, e bay bouton. Oh, ou menm, gad longè fontenn li. Yo p ap konprann se ou. Paske premye bote w te genyen an, anvan w ale, li ka detwi nèt. Ou pa di amèn, ou pa dakò sa? Sa fè, m pa vle pèsonn la ay pran bote pou afè, pou pa sèvi Bondye. Sèvi Bondye. Bondye avan tou. Ou pa di amèn, ou pa dakò? Yon mechan ka degize yon moun tankou se yon monstre. M pral elimine manzè wi. Li te bèl fanm. Li byen kanpe. M di pa gen pwoblèm. Si manzè ka fè yon bagay konsa. M di m ap elimine manzè monchè. Tande byen sa m pral di w la wi. Mwen gon sistèm ke m konn fè ki rele le système transcendantal. M te m esplike sa isi a deja wi. Kote m retire espri m nan kò m. M kite kò fizik mwen kouche lakay epi m pati an espri. Sa rele le système métaphysique. Se nan sistèm sa m konn peze moun nan dòmi. M esplike sa la deja. Avèk sistèm sa tou, m kay pran moun lakay li. Legliz, depi menm jou manzè fin di m konsa, pwason Pwason avèk krab pa menm bagay. Ou konn sa k te vin nan lespri m? Manzè te yon ti fanm kout ki koulè bwin. Li pa t nwa, li pa t fin wouj nèt. Li te gen gran pafouten. Epi li te gen fòm koka. Gwo dèyè, anpil moun te renmen manzè. Epi m di pa gen pwoblèm. M di si se konsa bagay la ye, m pral fè yon lòt jwèt. Legliz, premye bagay ke m fè, m degaje m kon m konnen. M al lakay mwen yon bèl aprèmidi, m konn kay manzè, m konn kote manzè rete. Yo te gen plizyè chat lakay yo, manman chat k ap fè pitit. Kounye a m di pou m detwi manzè, fò m ka jwenn yon kilòt li, yon soutyen l avèk yon bagay li konn met nan tèt li, oswa yon kòsaj. E m p ap voye moun pran l pou mwen, pou yo ba l lè bagay la pran lari, pou yo pa mete m deyò. Paske depi w fè yon bagay a de, li pa sekrè. Se sèlman sa w fè pou kont ou ki sekrè. Men depi w fè l a de, li pa sekrè. Ou mèt tann l ap soti kanmenm. M te di lè m ap fè tip de krim sa yo, m pa fè yo a moun. Menm nèg ki pa di kan m, gen moun m ap devye nan vil la, m pa fè, m pa kite yo konnen. Moun nan devye, yo pa janm konnen se mwen ki devye l. Pase yo nan sèk mwen, yo nan misik avèk mwen, m te ka di yo sa, men se yon sèk sekrè li ye, gen bagay ki dwe rete sekrè. M ale m kontwole chat yo ki andan lakay manzè a ki koulè yo ye. M wè se pifò se chat gri. Rapidman m al lakay mwen. Nan zòn nan, m tcheke, m tcheke, m tcheke, m tcheke. M jwenn yon moun ki gon, m jwenn yon patnè lakay mwen ki gon chat, bèl chat gri bagay sa yo. M ale m ap jwe a chat la, m jwe avè l, m jwe avè l, m jwe avè l. Epi m rale sizo m. M koupe yon valè plim nan pwent ke dèyè a. M plwaye l nan yon ti papye. M al avè l. Lè m rive avèk plim chat la, m ale mete nan yon asyèt emaye, m bay dife, m fè l tounen poud. Lè m fin fè l tounen poud, epi rapidman, m. M ale gon priyè k rele priyè metamòfoz, le gran sistèm metamòfoz, priyè Sen Batòli Majorezon. Epi m antre nan dènye grad mwen, epi m koule yon kafe anmè. Lè m fin koule kafe anmè a, m lage poud ke chat la ladan l, epi m bwase l. Lè m fin bwase l, epi rapidman m bwè l. Epi rapidman aprè 7 segonn, m tounen yon bèl mal chat gri. Epi m file, m pran wout kay manzè. Lè m rive, m pase pa dèyè, m moute mi an. Epi m kontwole, m tonbe andan lakou a. Lè m tonbe andan lakou a, rapidman, m fè sa m vle pase lakou a se yon lakou chat li ye. M rantre kote m vle, m parèt nan chanm nan, m parèt nan lasal la bò tab la. M wè moun k ap manje, m ap gade yo. M parèt, m ap gade manzè, ou konprann, pafwa ou konnen m pa yon bon chat vre, m foure tèt mwen bò jip yo. M ap kontwole tout bagay. Men pou yo menm se menm chat yo gen la yo ki la. E poutan manti. Se yon malfektè k rantre. Se sa k fè m ap di yon bagay. Lakay mwen trè frajil. Pou moun k ap fè timoun lakay mwen, yo pèdi anpil timoun mouri avèk kriz, anpil timoun mouri mò sibit, san malad. Paske depi w gade chat lakay ou, lè w gade, w ap wè yon chat rantre menm jan ak pa w la, lè w konn se pa w la k bò kabann nan. Se yon lougawou. Li pran fòm pa w la. M pral ba w sa k pase. Pandan m andan kay la, m ap kontwole tout bagay. Timoun sou kabann, m nan chanm nan, moun yo nan lasal ap manje, y ap bay blag, y ap gade televizyon. Mwen menm, m moute kabann nan, m ap gade timoun yo. M desann, tande, m anndan. Legliz tande byen sa m ap di w la. Labib di sa. Li di se pa Bondye k ap veye yon kay. Moun ou mete veye a, veye an ven. Se pa Letènèl k ap veye yon vil, k ap veye yon biznis. Se pa Bondye k ap veye lavi w. Kèlkeswa sa w pran kòm pwotektè a, li fè kòve. Lapè Bondye avè w. Paske gen twòp trik atravè sòsèlri a, sa vin pèmèt ke gen yon pakèt bagay se Bondye ki ka ede w fè yo. Mezanmi, pandan m anndan, m ap kontwole tout bagay. Epi m ap veye manzè. M ap tcheke chanm, m ap tcheke chanm. M vin rive nan chanm manzè, kote m wè gen albòm foto l sou yon kwafez. Epi m wè kabann li, m wè sandal li, m wè kilòt li. Epi sa ki pi bèl la, m jwenn kilòt li tout sou kabann, tout anba kabann, tout anba tab. M di a m bon nèt. M nan bòl lwil mwen. Gade, kounye a se sa m bezwen m ap triye, sa k pi sal la, sa m pi renmen an. Sa k sal ni nan pati siperyè, ni nan pati enferyè. Sa k pi byen sal la, se li m ap triye nan yo. M pran yon kilòt ki byen sal. Non gen sal gen sire. M pran yon kilòt ki byen sire. Hein. Lè m fin pran kilòt la, m pase m pran soutyen, m pran kòsaj, m pran 2 grenn chosèt manzè. M pran tout m plwaye yo ansanm andan, m fè tout fon boul. Epi m kenbe yo nan bouch mwen, m soti pa dèyè a. Lè m ap soti, se lè m ap soti yo wè te gon dyab anndan. Pandan m ap soti, papa manzè t ap benyen. Paske w konnen majorite moun ann Ayiti yo fè beny yo deyò. Pandan l ap benyen pa dèyè a, m ap soti nan pòt dèyè a, epi rapidman m pake rad la nan bouch mwen. Pandan misye ap soti nan douch la, misye di, Gad yon koze! Gad yon chat vin pran rad pitit mwen anndan! Epi m gentan lanse mi an, epi m tonbe anba. M tande misye ap di moun yo, Mezanmi, gen yon bagay ki fèt la. Lè moun yo antre anndan vre, yo gade. Tifi a di, Mezanmi, men m gon kilòt la, yon kilòt ble m pa wè. Men m gon bagay, mezanmi, tonbe rele. Men mwen, m gentan ale avè tout, m pran tout m ale. Legliz tande byen. Premye bagay ke m pral fè avèk rad sa yo. M leve a minwi. Avan minwi, bon, èske w pa la byen? M ale m anba yon pye rabi. M tchake rabi a. Ou konn rabi, yon pye bwa ki gen gwo pikan. Li fè yon ti grenn plat. M ale anba yon pye rabi. M tchake pye rabi a. Lè m fin tchake pye rabi a, li gen yon lèt li bay. M ale m pran yon po m mete, m pran demi po lèt rabi. M ale m pase menm anba rabi a, m ranmase yon kantite grenn rabi sèch. Lè m fin ranmase kantite a, M ale m pran yo m al avè yo. Lè m rive m griye grenn rabi yo. Anpi m pran lèt rabi a, m vide nan grenn nan, m bat li, m fè l fon manba. M ale, m pran kasav anmè. Non, m pran manyòk anmè, m graje l, m fè yon pendou anmè. Epi m pran manba, grenn rabi avèk lèt la. M plake l nan kasav anmè a. Epi m ay nan mitan simetyè a. M kanpe sou tèt bawon an. M foure kilòt la sou mwen. Kilòt jèn fi a tou, kilòt sire a, m foure l sou mwen. M foure, m mete soutyen an sou mwen. M mete kòsay la sou mwen. M te pran yon mouchwa, li te renmen mare tèt li, mouchwa nèg barikad kou yo. M te wè li gen yonn, depi w tande l ap bagay, li plwaye, li mare tèt li konsa, epi li met linèt li bay. Konprann, li met ti cheve anlè bay, tout bagay sa yo. Li te renmen met mouchwa sa, m jwenn mouchwa a sou tab la bò chanm li an, m pran l. M ale mare mouchwa a nan tèt mwen, jan li konn fè a. Epi m met de chosèt li m te pran yo nan pye m. Lè m fin mete yo nan pye m, epi rapidman m ale m make non manzè nan yon fèy papye pachemen. Epi m mete l nan anba kou m, m plwaye kou m avè l, tankou se yon bavèt yo konn mete anba kou timoun. Epi rapidman m lonmen non manzè sèt fwa sou tonm nan, anfas loryan, anfas solèy leve. M lonmen non manzè sèt fwa nan bawon an. Epi m lonmen non manzè sèt fwa anfas solèy kouche. M limen sèt chandèl. Epi rapidman, m di m pral manje pou entèl. M pral bwè pou entèl. Vant mwen pral plen pou entèl. Legliz, tande byen sa m ap di w la. Epi m ale m rale pendou avèk pil manba, grenn rabi avèk lèt la, epi m manje. M manje sèt gwo plak. Lè m fin manje yo, rapidman m di kòm se pou ou m te manje, tout efè kasav anmè avèk manba grenn rabi ka fè, o non de Granmèt Dawome, o non de Granmèt Mougounoun, gon dyab ki rele Mougounou. Epi lè m fin di o non de Granmèt Mougounoun, epi rapidman m make epi m ale m bwè. Kisa m bwè? M bwè yon bagay ki rele repiyans. Epi m bwè yon kola repiyans dèyè l. Lè m fin bwè l, epi m bat vant mwen sèt fwa, epi m lonmen non manzè, epi m di m te manje pou entèl, m bwè pou entèl, efè segondè pou entèl, efè primè pou entèl, jiska lamò. M pran mesin sou non manzè. E m pran yon mesin angaje. Lè m fin pran mesin nan, m ale m te gon gwo kwiy, m mete pwav, m met jiwòf, m met grenn bwa grate, epi rapidman m met kabi, epi m bay dife, epi m lage sèl ladan avèk lansan. Pandan l pete pow! M kanpe sou li, m di tout sa k ap rive m sou rad manzè, Y ap rive m fè l sou mwen men se pou manzè. Epi pandan li pete bouuuw tout grenn gaye, kalbas la fann. M di tout sa k ap rive se pou manzè. Ale di piman nou wè m pran, pwav, jiwòf nou wè m pran, kabi, tout sa nou wè m pran m met ansanm yo. Ale di non sèlman m ap pral ba manzè sida, m ap fè kò l pete boul. M ap fè manzè gen bouton menm nan grenn je. M ap fè tout cheve manzè tonbe nèt. M ap fè tout tèt manzè fè postim. Paske m ap fè manzè ap twalèt. Maten, midi, swa, m ap fè manzè dezidrate. Li pa gen anyen l ap met nan vant li k ap rete. M ap fè manzè tounen yon resiyòl. Jan li manje manje a pou m bay li konsa. Depi lè m fin pran mesin nan, m fin fè tout degre yo a minwi tapan. Lè l fè inè di maten, m vire m ale, m di, m rele anmwe sekou, m retire tout rad ki te sou mwen yo, m pandye l nan bawon, epi m met bon rad mwen sou mwen, m al lakay mwen. Nan maten, 15 jou manzè gon dyare k pran l. Pandan dyare pran manzè, manzè gon pikotman. Tout kò l ap grate l nèt. Li kòmanse grate, lè yo rive kot doktè a manzè, doktè bay piki, li bay konprime, li bay siwo. Manzè twalèt pi rèd. Lè pou manzè fè jounen an, manzè pèdi kouraj. Lè pou li gen 2 jou, manzè kòmanse fini. Lè pou manzè gon semèn, manzè tounen yon skèlèt. Pase l ap twalèt, l ap twalèt, l ap twalèt. Pase m pran mesin nan, m angaje l sou rad. Depi m pran tout rad li, m pran mesin nan sou non l. Epi gade, manzè vin rive yon lè. Li pa kapab ankò menm. Kounye a manzè vin rive yon lè, kounye a li tounen yon eskèlèt. Po dèyè fini, gwo dèyè a, li pran flit. Li fini. Manzè te gen bèl epòlèt, bèl bagay sa yo, tout ti zo men vin pandye. Lè kounye a, lè doktè remèt manzè, lè y ap vin a manzè lakay li, yo pa ka vin lajounen avè l. Yo vin avè l solèy kouche pou moun pa wè nan ki eta manzè ye. Paske zo figi manzè tounen yon skèlèt. Kon a manzè rive lè pou l mouri doktè remèt li. Li tounen yon zo bwagèt. Kon a mwen menm se anfas bò lakay yo m te konn vin bwè. M kontinye vin bwè. Depi w tande m wè yon frè Isèl ap pase m ap tire pwen. M di bounda konn pran flit, bèl fanm konn tounen mons. Piga moun vin bat kò yo la, pa gen anyen k serye nan bagay yo. M pran pòz m sou, m ap pale. Legliz m pral di yon bagay. Ou konn poukisa k fè m renmen Bondye? Chak move kou satan moutre m ki di m depi m fin fè l m fini se lanmò m ap tann. Labib demanti m anpil fwa lapè Bondye avè w. La parole de Dieu demanti m an. M pran yon mesin pwolonje dayè li pa ka kanpe. Pou manzè ta sispann twalèt fò mwen yo ka jwenn mwen pou yo kòche m mwen menm. Fò yo ka konnen se mwen k fè l, fò yo kay kidnape m lakay mwen, pou yo pran m pandye m yon kote kòche m, pou yo pran trip mwen, pou yo pran trip mwen, pou yo mare branch trip pati dèyè mi a pou yo mare l, branch gòj kote sa gòj la pou yo mare l, kounye a pou yo mete l sou yon kote pou l chèch, pou trip mwen vin chèch, chèch tankou son chachè. Depi trip mwen vin chèch tankou son chachè, dyare manzè ap kanpe. Men fò yo kòche m. Son mechanste m fè l menm wi. Sa m fè a m fè l pou manzè mouri. Pase m konnen yo pap ka jwenn mwen pou yo kòche m. M fè l pou manzè mouri menm. Pase li di m krab ak pwason. Sa fè gon bagay ke m ap anseye legliz la. Gade, moutre pitit ou kòman pou l respekte moun. E pa tout moun ou moute sou li. Lapè Bondye avè w. Depi w gon pitit ou wè l malèlve, ou wè l sou moun, sa pap viv lontan. Bat pou moutre pitit ou respè. Avan w eklere, m pa di w pa eklere non frè m, ou ka eklere men eklere avèk respè, tande avèk limit. E pa sou tout moun pou moute, e pa tout moun pou atake, e pa tout moun pou pran pòz ou eklere sou yo. Gen moun ou rive sou li lavi w tou fin yon fwa. Men se pou rezon sa ki fè aswè a, m ap anseye planèt terès la, la aprè Bondye, lasajès. Gen moun ki di aprè Bondye, Se lajan non monchè lajan pa anyen sak te lajan lajan son fatra li ye apre Bondye se la sajès apre la sajès wap bezwen mwayen ou pa di amèn ou pa dakò la sajès Bondye epi la sajès paske lè w saj anpil moun respekte w anpil moun renmen w anpil moun ba w valè lè pawòl ou verite ou pa bay manti legliz gen moun la kap tande m li respekte w li renmen w toutan w bay verite depi li dekouvri w nan manti li rayi w. Se sa fè m ta renmen chak grenn moun la fè efò pou gen verite. Tout sa w di fè l, tout sa w te di bat pou l gen verite. Verite se yon gwo pwen li ye. M pral di yon bagay. Lè manzè rive dènye lè pou l mouri, m prepare m di m pral tèlman bat manzè. M di m ap fè nwit lan lè m fin leve l lè yo fin lè li fin mouri yo antere l. M di m ap vin bat li devan lakay li. Pandan l ap rele anmwe frè y yo, manman y, papa y a nève, a soti m a pran yo. Paske m ap vin avèk tout kò sosyete m la, pandan m ap kale l nenpòt nèg ki ouvè pòt la m ap pral avè l. M ap pran degi, m ap pran ranje, m ap pran tout bagay. Epi legliz, pandan manzè pral mouri, manzè ap twalèt, kou la manzè vin rive yon lè, lè l twalèt kounye a li twalèt dlo avèk san. A vle di kon a pa gen anyen nan kò ankò, kon a se dlo avèk san, se lè rive nan faz dlo avèk san, doktè di pa gen lechwa, depi w wè moun ap twalèt san avèk dlo li fini. Legliz tande byen. Papa avèk manman yo pran de rezolisyon, tifi a di yo konsa, M konnen m ap mouri m p ap viv, men rann mwen sèvis. Malgre m konnen se katolik nou ye nou menm, nou se gran kretyen katolik, se la nou fè tout afè nou. Men mwen menm rann mwen sèvis, anvan je m fèmen, rele yon pastè, fè priye pou mwen, lapè Bondye avè w. Paske m santi m pa gen 2 jou devan m ankò pou m mouri, paske m santi kouraj mwen pèdi, m pa ka leve, m pa ka fè anyen. Sèl legliz, m pa konn si nou konn viv sa. Nou poko wè kote moun tounen eskèlèt. Eskèlèt, ale di ou ka kontwole tout sa k sou li, tout sa k anndan l. Li te gentan rive nan faz sa. Baton pye longè gwosè fil la, zo ponyèt, li fini paske se te yon mechanste. M pral ba w sa k pase. Pandan yo fin, yo voye rele pastè a avèk komite a pou al priye a manzè. Lè yo rive, yo tèlman sezi wè manzè kote l kouche a, li te yon gwo fanm. Manzè vin tounen yon ti toutrèl, yon ti bagay. Manzè tèlman piti, lè l mouri, se yon ti sèkèy piti yo ta mèt, sèkèy long, paske li vin piti zwit, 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 paske se sèlman kakas la, ma ki rete. Mezanmi, moun k ap tande m yo, Bondye vo plis ke tout bagay, tande, lapè Bondye avè w. Bay Bondye enpòtans li, tande, bay Bondye valè, tande, paske te di w byen, san Bondye lòm ka fin avè w. San Bondye lòm ka fè tout karyè w, tout lavi w pase mal. Si w pa gentan mouri jèn fi, jèn gason, ou ka fè tout vi w ap make pa sou plas san Bondye. Men Labib di avèk Dye. Se sa k fè gen anpil nan nou k pap mouri pòv, gen anpil nan nou k pap mouri jan n te kòmanse a. Gen anpil nan nou lesyèl pral leve an diyite. Ou pa di amèn, ou pa dakò. Se paske fòmil lan di avèk Dye nous ferons des exploits. M apre sa w ta fini. Epi yo fin pri a manzè, lè yo fin pri a manzè. Pandan m ap bwè gwòg mwen deyò a, epi m gade m wè gon staff moun k ap pase. Men m konn pastè a. M wè gon bann moun avè l, y ap chante kantik. Depi nan wout y ap chante. Sa k ap di louya! M di vant nou plen bann vòlè. Pase m anba gwòg mwen, mwen m ap bay sa yo. M ap rilaks mwen, m di vant nou plen bann mantè bay sa yo. Sa fè mwen, m ta renmen di legliz la sa. Nenpòt sa w ap fè pou Leseyè, fè l ak tout verite. Tande lapè Bondye avè w. Fè l ak tout ou menm, tout verite. Paske 2 Korentyen 5, 17, li di, si m te mantè, m te vòlè, m te blofè, yè, jodi a, pawòl mwen dwe verite. Ou pa di amèn, ou pa dakò, en? Pawòl mwen dwe verite, e m dwe mennen yon vi egzanplè. Moun pa gen dwa, sa m te konn fè yè pou y ap dekouvri m ap fè l jodi a. Non, kot chanjman an? Si w pa chanje, ou p ap ka al nan syèl non. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Tout si w pa chanje, ou p ap al nan syèl. Sa fè m ta vle tout moun la gon vi, yon vi egzanplè. Yon vi lè moun ap viv ou pou y di wi, ou konvèti tout, tout bon. Tande byen pou m fin aswè. Epi, men kay la, men baz m konn al bwè kleren m, bwè byè m, bwè tout afè m. Epi m tande yo pete yon priyè andan m. Blow! Depi lè yo pete priyè a, m tande pastè a deklare, Lavi rantre nan kay la jodi a. Epi kè m kase, kow! Epi vant mwen kòmanse bouyi. Lapè Bondye avè w. Si e pa mwen ki te fè bagay la, m t ap mouri wi. Paske ou konn kòman Bondye aji. Lè Bondye ap aji, sa yo te fè a, yo tounen y bak. Ou pa di amèn, ou pa dakò non. Lesyèl fè ranvè, ranvèsman. Lesyèl ranvèse. Menm kote misye di lavi rantre nan kay la jodi a. Epi tande, kè m kase kò, vant mwen bouyi brrr, tankou se yon chodyè dlo k ap bouyi. Epi kote m chita, santi de pye m mò kote m chita. M te gon po gwòg nan men m, m depoze l la. M t ap bay blag la, yo di mwen pa pale ankò. M di a m gon bagay m ap swiv la. Epi vant m ap bouyi se brrr. Pandan moun yo ap priye, m gen twalèt. M gen twalèt. Twalèt pran m tou wi. Kon ap mande machann kleren an, pa yon kote pou m twalèt la, li di wi, ou mèt antre la dèyè lakay mwen ba yo ka twalèt. Epi m kouri m parèt. Gade, tann dat m ap pale, lè w wè m ap preche, m ap pale anpil la. M ap bay sèvis. M ap bay sèvis. M deboundare nèt. Kote m ye a, m chita gade m ap twalèt. Je m soti, gade. M vin rive yon lè m santi menm trip mwen m vle mete deyò. Epi y ap priye anfas la, priye, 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 priye. Se lè nèg yo wè m pa janm soti menm, nèg yo vin, nèg yo di m, sa k pase Manno? M di monchè vant mwen k ap fè m mal la, bagay sa yo. Nèg yo di, ou ta di nou sa, monchè, ou ta rele moun, bagay sa yo. Kounye a nèg yo fon jan bagay la, pou m mache m vin fèb. M deja vant mwen vin fèb paske pandan m antre anndan la, m gen plizyè, men nenpòt 2 a 3 zèdtan m pa ka soti. Priyè a fini, yo nèg moun yo ale. M ap twalèt toujou dèyè. Legliz m ap di yon bagay. Kounye a mesye yo pran m y al avè m. Yo fon jan yo mete m sou machin y al avè m. Lè m rive lakay mwen, epi rapidman m wè m kòmanse twalèt pi rèd. M di si m pase nwit lan konsa, m ka pa ouvè jou. M pa la yonn, m pale avèk mesye yo pran m a minwi. Mennen m anba pye rabi m te fè sekrè a. Pase lè yo fè sekrè sa konsa, mwen menm ki fè l la m ka gate l mwen menm. Men pou moun gate sa m fè a se mwen pou yo jwenn, se trip mwen pou yo met chèch. Ti moso Bondye voye trip mwen chèch anba tè. Lapè Bondye avè w. Si pa t gon, an daprè ou menm, si pa t gon plan mwen m t ap la toujou. Bondye te bezwen m, se tchwe li t ap tchwe m, li te moutre m sa li ta fè m. Men li kite temwayaj la pou m vin bay li, ou pa di amèn, ou pa dakò. Pase, men fyèl mwen t ap pete wi, pase, gade, Labib di nan mezi w vann nan, nan godo w vann nan. Menm bagay monchè, gade, gen moun lè yo wè pitit yon moun ap pase mal, olye pou l priye pou pay yo, l ap griyen dan. Oh oh, an pitit moun nan ap gade w ap ri mal w ap pale l. Oh, gade yon ti bouzen non, sa se yon ti chyen li ye. Bon, ou gen timoun piti, w ap fè bagay sa. Ou pral priye mande Bondye padon, di Seyè, jan m konnen fi sa pase mizè ak timoun, yo pa kouraj li gaspiye, fè l gras non. Bondye ap fè paw yo gras tou, ou pa di amèn. Depi w pran plezi nan pa l yo, paw yo pral pi mal. M foure kò m anba pye rabi a, lè m rive m ale m pran manchèt mwen m al anba rasin rabi a. M fouye tè anba rasin nan, kounye a m pran tè, m pran yon ti gode tè, m al avè l lakay mwen, m pran 7 fèy rabi chèch anba pye rabi a, m al avèk tè a, lè m rive avè l, m griye tè a, epi m griye fèy rabi a tou, m pile yo ansanm, epi rapidman, m fè yo chèche. Ou konn sa k pi rèd nan bagay la? Sa m pral di w la pi gwo ri non. Pou yo chache yon chen k nouris pou mwen. Lèt la m ap bezwen. Lèt chen an. Lèt chen an. Kounye a pou yo pran yon gode lèt chen pou mwen. Yon bèl gode lèt chen pou mete l bouyi pou l redui a de twa kiyè. Epi kounye a pou m lage l nan tè a. M pran rabi avèk fèy yo pou m bat li, m bat li, m bat li, m bat li. Kounye a pou m fè l an fòm don manba tou. An fòm don manba. Èske w konprann sa m ap di w la wi? An fòm don manba. Epi rapidman kounye a la, m pral fè de pen. Pen m pral fè yo, se nan chodyè m ap fè yo avèk farin. M te fè kasav manyòk anmè. Men pou m te fèt sa, m fè l avèk farin. Kounye a m oblije ale m pran farin, m bat yo nan chodyè bagay sa yo, m fè de bò pen, epi m mete tè a anndan l. A tout wòch wi. Pou ap pouse kout dan. Epi manje tout. Lè m fin manje l, epi aprè inèdtan, vant pase a kanpe. Lapè Bondye avè w. Paske mwen m te konn jan pou m gate l, pou mwen m t al gate l. Lè m fin gate l, epi m repran manm mwen. Men manzè ap mouri kanmenm malgre tou. O o! Lè m soti nan demen, m pran lari, epi m tande yon rimè, m bò machann kleren an, m tounen. Li di m, an e pa m ba w bay sa. M di, a monchè. Bon vant pase k pran m la. Ti moso m ale wi. M di e ti dam ki te gen sida a. Se sida wi yo di gen. Li di sida, tifi a pa t gen sida non. Li di yon maladi yo te ba tifi a konsa, tifi a pa t gen sida non. Li di depi lè pastè a fin priye ak tifi a. Tifi a leve, dyare a kanpe, li pa twalèt ankò, li di manzè pandan map pale avèw la papay se zanmim li ye, li tou vin pale ansanm avèk mwen, li di aktyèlman la jan bagay la ye a, tifi a pap mouri, lapè Bondye avèw. M di pap mouri, li di non, li di tifi a pap mouri, li di bon li kanpe, li mache, dyare a kanpe, la li wè doktè, doktè konsiltel, doktè di li santi selil li kòmanse refòme ankò. Legliz, jouk ba manzè 15 jou a! Yo vin fon sèvis lakay manzè. Menm staff pastè ki te vin konvèti l la. Papa ak manman oblije konvèti tou. Lè yo vin fè sèvis la lakay manzè, m di w se te tou pre a, men kle kote m ap bwè kleren m men kay la anfas lari a. Epi m tande papa a k ap di konsa, Entèl pral temwaye sa Bondye fè pou li. Paske se li k pou temwaye grandè Bondye. Epi lè m voye je m gade nan 15 jou, lè manzè vin kanpe sa anba yon gran lakou gen galri, pandan yo kanpe nan lakou a baryè a ouvè, epi tout moun vin tande bagay sa yo, epi manzè kanpe, lè manzè soti, m wè manzè soti figi manzè vin nòmal, je l soti, epi m wè nan 15 jou a sèlman, manzè kòmanse gen ti vyann sou li, lapè Bondye avè w. Sa l ye li rantre, paske pastè a te pwononse yon pawòl ki di lavi rantre nan kay la. Se sa k fè, m pwononse menm pawòl sa a, pawòl òm de Dye sa a. M pwononse l kèlkeswa moun la k t ap mouri aswè a, lavi rantre lakay ou aswè a. Lavi rantre nan lopital la aswè a. Lavi rantre nan bitasyon aswè a. Lavi rantre nan kay pay la aswè a. Lavi rantre nan kay palisad la aswè a. Lavi rantre nan bilding nan aswè a. Lavi rantre nan prizon aswè a. O non de Jezi. Kriye mèsi Seyè. Pawòl sa a te sele pa le pouvwa de Dye. Enben manzè di mezanmi m t ap mouri. Li di gon chat ki antre lakay mwen. Kounye a lè li kòmanse temwaye m t ap bwè kleren, m depoze bout, m depoze boutèy kleren an, anpi m vin kanpe devan baryè a menm jan tout moun kanpe ap tande. Li di gon chat ki antre lakay mwen, anpi chat la ap gade l. Li di chat la pran rad mwen, li pran kilòt mwen, li pran tout afè m l al avè yo. Lè papa m wè chat la ap soti, lè pou l rele bagay, chat la gentan vole l ale. Li di depi menm jou a nan demen, m gon dyare k pran m, anpi bouton pete sou kò m, kò m vin tou nwè jan nou wè m ye la. Li di lamedsin di m se sida m fè e m pa konn kote m jwenn sida paske m pa t lage kò m nan nenpòt bagay, paske m te konn men tèt mwen mye akoz de papa m ki pa t vle nou fè nenpòt bagay, m te pè papa m, gen bagay m pa t konn fè. Dayè moun konn ap rele m kanpe m pa kanpe, bagay sa yo, konn ap tande m fè sida, m pa konn kote m jwenn bagay sa. Li di sèlman doktè di fè sida. Li di men, lè m santi m pral mouri, m fè plizyè revelasyon, m reve m nan sèkèy mwen, epi m leve m di papa m ak manman m pou y al chache moun, yon pastè pou vin konvèti m. Li di depi jou m konvèti a, m dòmi, M wè gon pèsonaj ki vini premye jou a li banm on piki, lapè Bondye avèw. Epi li fèm kado 3 grenn. Lè li fin banm 3 grenn yo, li di ou pa bezwen kraze. Mèsi pou atansyon nou. Pa neglije pataje temwanyaj sa nan tout paj, nan tout gwoup, ak zanmi nou, ak fanmi nou.